Alò, se yon plezi pou m la avèk nou yon nouvèl fwa, paske, donk, pou nou kontinye avèk, n'est-ce pas, kòman pou nou byen manje. Dakò? Pandan ke operatè ap fè jisteman aranjman yo. Donk, yon jou, mwen gen pou m planifye dòt fòmasyon, e nou pral wè poukisa nou vyeyi. Dakò? De ce fait, e nou pral wè tou kòman nou kapab redui vyeyisman an. Paske an medsin, pandan ke operatè ap rezoud sa, nou pral wè ke, e donk, genyen 8 grann koz ki pwovoke ke nou vyeyi. A ki laj nou ta dwe vyeyi daprè nou menm? Aprè 70 an. Paske nou divize laj yo pa 25 an. Donk, premyè 25 an, se premyè jenerasyon. 2 fwa 25 bay 50, a 50 an, ou fè pati de la dezyèm jenerasyon. 3 fwa 25, 75, a 75 an, ou fè pati de la twazyèm jenerasyon. Mentnan, katriyèm jenerasyon, se ou menm lè ke ou abòde syèk, 100 an. Alò, donk, nou gen pou nou fè, pandan ke operatè ap fè aranjman, donk, nou pral wè poukisa ke nou vyeyi. Aprè, nou pral retounen sou sa yo. Bon, erezman ke, ya, donk, n ap kite fòmasyon pou kisa k vyeyi nou an, avan an, n ap kite pou yon lòt fòmasyon. Men si gen moun tou ki bezwen konnen kèk ti enfòmasyon, ka poze yon ti kesyon tou, pou nou wè poukisa nou vyeyi. E sesi di, pa inyorans, nou pwovoke vyeyisman. Pa le fè ke nou ta dwe vyeyi aprè 75 an, anpil nan nou, depi 30, 40 an, nou kòmanse vyeyi. Alò, nou t ap pale de matyè òganik yo. Nou te di ke konbyen matyè òganik nou te di ki gen? Gen 4. Nou te di gen pwoteyin yo. Nou te di gen kisa? Gen glisid lan, ki se sik yo. Nou te di gen grès yo. E answit nou te di gen sa nou rele asid, kòman? Nikleyè. Asid nikleyè yo. Donk, nou te di ke nan ki kote n ap jwenn pwoteyin? Nan kisa? Nan vyann, nan ze, e answit lèt. E ki kote ke n ap jwenn sik? Hein? Nan? Nan fwi, e fekilan, anana, ok. Donk, ki kote ke n ap jwenn grès, nan? Grès la gen orijin vejetal, egzanp, lwil doliv, e gen dorijin animal, tankou grès kochon, e answit po poul yo, ke nou menm, n ap konsome paske nou vle tiye tèt nou. Donk, apati de jodi a, nou menm, nou p ap manje po poul ankò, paske po poul lan, li pral tiye w, li pral pwovoke yon depo de kolestewòl ki pral fè ke ou menm, ou bloke kè lan, ou bloke veso yo, e answit, kè lan ki ta dwe ap bat 70 a 80 batman pa minit, kè sa pral kòmanse bat konbyen? 90, 95, e depi kè la ap monte 90, 95, w ap prepare lanmò w. W ap prepare lanmò w pa inyorans, pa le fè ke se ou ki fè sa. Si w pa t tonbe nan konsome nenpòt ki grès, e m ap swiv sa, m konn ale o nivo ri 24 Okap. Ou konn sa moun yo fè? Yo pran lwil lan, yo fin fè pate kòde an, yo konsève l pou le landemen. Li kreye des dépôts de carbone an sou resipyan an, dakò? On seri de depo nwarat, e se depo nwarat sa yo ki pral ankò tiye nou. E de pli, anndan veso menm, chodyè yo, yo konn degrade, a baz de chodyè yo fèt a baz ki sa? A baz de plon, plon an vin denatire, e nou wè ke anpil lòt moun konn mouri. E yonn nan maladi ke w fè, lè ke plon an denatire, ou fè yon maladi ki rele le saturnisme, ki pa gen trètman. E sa k fè ke nou menm konseye moun yo pou yo pa kouri bwè menm dlo k ap soti nan dlo tiyo yo, paske nan dlo tiyo a, lè tiyo a fèt a baz de plon, saturne nan, tiyo sa pral degrade pou l ba w yon maladi ke yo rele le saturnisme. E si nou konn sa k saturnisme nan, se maladi sa ki te tiye, ki te detwi lè gwo sèvo women. Wòm te fè 1200 zan, a savwa 12 syèk ap renye. Men yo te toujou ap bwè dan dè kalis. Ou pral wè ke mal manje pral fè ke yon grav erè, yo tout pral mouri, epi Wòm pral tonbe. Yo bwè nan kalis lan. Kalis lan a baz de plon. Plon an degrade paske chak jou yo te konn fè fèt a Wòm. Donk yo bwè nan kalis yo ki a baz de plon, plon an dezentegre, answit yo bwè li, plon an absòbe lè l rive nan sèvo a, li bay le saturnisme, yon maladi ki pa ka geri, e ke finalman tout gwo sèvo women yo tonbe. Aprè sa, se te kisa? La décadence, l'effondrement de l'Empire romain. Sinon, Wòm t ap toujou la. Alò, nou di ke gen de pwoteyin, gen pwoteyin ki senp, egzanp, asid amine an. M te di nou, èske yon gwo vyann ka rantre anndan yon selil? Non, se sèl asid amine an ki kapab rantre anndan yon selil, paske asid amine an se pi piti molekil lè ke pwoteyin nan fin degrade. Ou fin manje gwo vyann, kò a pa t ap janm pran anyen. Vyann nan pa t ap fè anyen pou kò a. Men sa ki itil kò a, se asid amine an, par le fait que gwo pwoteyin nan li degrade. E si pwoteyin sa pa degrade pou asid amine an, ou pral jete tout dans les selles. Men vrè bagay la, men ni. Ou gen gwo vyann nan, anndan vyann nan, se asid amine an, se li ki pral itil ou. Si w pa byen manje, ou pa byen kraze, ou pa byen mastike l, pou w byen jwenn asid amine sa, w ap jete tout dans les selles, w ap wè lòt ap gwosi, men ou menm, ou p ap janm gwosi. Mentnan, gen pwoteyin konplèks yo, ki kote w ap jwenn yo? Dans les muscles, lè w ap manje vyann, vyann bèt yo, nan pwason, nan vyann, nan ze, yo mete fekilan yo nan lè e pwodui letye. Donk se lè sa, se sa ki fè ke pami tout sa yo, gen twa bagay pou nou pa bliye kote n ap jwenn pwoteyin. Vyann, ze, epi lèt. Ou konn kisa nou fè? Nou gon bon ti ze poul peyi ki gen ladan l 14 gram de pwoteyin. Ki ekivalan, m te di semèn dènyè, m te di ke li ekivalan a yon gwo bwat Kanasyon, a yon gwo bwat de Nido, a yon gwo bwat de Greenland. Kisa nou fè? Nou vann ze peyi an, ki gen tout bagay ke nou bezwen an. Answit, nou al achte yon bwat lèt Kanasyon, kote ke yo mete kisa ladan, pitit gason m? Nitrozamin. Ou konn sa nitrozamin nan fè? Anpil nan nou, se yon molekil ki potansyèlman kanserijèn, ki bay kansè. Tout fanm m wè k ap fè fibwom, kis, sik, tansyon, kolestewòl, paske n ap manje bwat de konsèv. Anndan bwat de konsèv yo, yo mete nitrozamin. Se nitrozamin sa yo k ap fini avèk nou. M sonje lè m nan medsin, m di, o, mwen etone pou m wè ke anpil fanm ap fè kis, anpil fanm ap fè fibwom, anpil fanm ap gen pwoblèm tansyon, kolestewòl. Kisa ki rive sou konnen? Maladi sa yo se maladi de peyi rich. E sa k fè ke yo pale de maladi kadyovaskilè, kadyo siyifi kè, vaskilè nou wè veso, ki gen sik, tansyon, kolestewòl, kis, fibwom, se pou peyi rich. Kisa nou fè? Nou renmen maladi sa yo, nou al chèche yo. Olye pou nou konsome bon ti patat nou, ki se yon pwodui biyo, sa vle di ki soti nan tè la, pitit fi m, olye pou konsome bon ti bannann nan ki soti nan tè la, pou nou bwè bon lèt ki soti nan bèf la, pou nou manje bon patat, pou nou manje bon ti vyann poul, ou konn sa nou fè? Nou vann yo. M ap gade nou nan mache yo, nou vann yo, epi n al tonbe nan bwat de konsèv. Nou pran yon bwat lèt ke yo mete nitrozamin anndan l, ki fè m ap gade vant nou tout gonfle, men grès tonbe, nou defòme, anpil nan nou fè kis, anpil nan nou fè fibwom, anpil nan nou, jisteman, e donk, lè w fè sa, ou fè sa, w gade wè dam nan di w li fin marye, e ke li di w, dòk, mezanmi, m gen 50 la, mwen pa ka tonbe ansent. Se pa anyen, non, ni, pa mete, se pa ni Satan, ni Bondye pou n ap enplike, non, se nou menm. Se nou menm par le fait que sa n ap, nou kite bon manje natirèl, n al tonbe nan bwat de konsèv. Paske nitrozamin nan ke yo mete pou konsève manje a, pitit fi m, ou wè bwat Kanasyon, yo di w ke aprè 2 zan, l ap varye, l ap ekspire. Enben se nitrozamin nan ki kenbe l. Otomatikman 2 zan pase, nitrozamin nan pa kapab ankò, yo di ke pwodui sa ekspire. Men nou menm, nou pa janm, pitit gason m, al gade èske pwodui an ekspire. Nou tou achte li, nou bwè l. Enben, nitrozamin nan tou ba nou kansè, anpil nan nou fè fibwom, anpil nan nou fè kis, anpil nan nou tonbe malad. Paske nou refize, nou pa manje, manje biyo, manje o nivo, e ki soti nan jaden. Bon bagay, pitit gason m. Men sa k ap tiye nou an. Pa bliye molekil sa, nitrozamin. Alò, pou grès yo, nou wè ke gen de tip de grès, gon grès ki soti nan plant yo, lwil doliv lan. Pitit fi m, se li ki meyè la. E mwen, yon pye doliv bò lakay la, m di sè m nan, pa koupe l, pa inyorans li koupe l. Li veye lè m pa la epi l koupe l. Paske l pa t konnen. E poutan se lwil doliv lan ki meyè lwil ki gen o monn. Men lwil k ap tiye nou an, men yo, lwil grès kochon an. Ou wè krèm, bè, sandou, se bagay sa yo k ap tiye nou an. Se yo menm ke nou renmen. E se yo ki pral fè ke to kolestewòl nou ogmante. Ou wè moun ap kouri, depi ou wè l pa ka mache, sa k pase se konnen depo de grès yo, yo fon ma labou, yo bouche veso yo. Sikilasyon oksijèn, antre oksijèn, soti gaz kabonik pa ka fèt, epi ou wè moun nan, grès ap toufe l. Epi 2, 3 jou, tande ke li pral mouri. Oubyen li vin fè m fè ti kòb la. Se nou k ap pote anpil maladi nan san n ap mal manje, k ap fè ke nou vin tonbe malad, pou ke nou pa ka viv byen. Ala bon sa bon lè nou ap byen dòmi, nou respire byen. Men se pa nan nou tout ki renmen sa, paske nou pa enfòme de sa, nou prefere lè nou malad la, pou n ap respire mal, nou pa ka dòmi. N a konsevwa kòman sa ye, lè moun yo pa ka viv byen, lè yo pa ka dòmi. Mentnan, ki sa k pase? E sa k fè ke sur le plan anatomique, Bondye di, m ap fè de moun, m ap fè yon gason e m ap fè yon fi. Men fò nou konnen ke ki diferans anatomik ke nou genyen. Fè ke, pitit gason, Bondye kreye la médecine. La médecine, c'est une bénédiction divine pour l'humanité souffrante. E ki fè konprann ke gen yon diferans anatomik antre gason e fi. Diferans anatomik lan, ki sa l ye? Regardez bien. Fanm nan gen de mas nan kò a, pitit gason m. Gen mas gras, gen mas mèg. Mas gras, anpil grès. Sa nou wè, m te enimere yo. LDL kolestewòl, HDL kolestewòl, IDL kolestewòl, e answit trigliserid. Tout gwo grès nou wè, lè nou wè kò nou plen grès yo, se 80%, se konstitisyon anatomik an fèt avèk 80% mas gras, anpil grès, pitit fi m. Sèlman 20% mas mèg. Mas mèg yo, pitit fi m, se kisa? Les muscles et ensuite les os. Or, kontrèman a gason an, nou te pale de, yo gen 208 a 209 zo, menm jan tankou gason, nou gen 24 rejyon anatomik, se rejyon sa yo ke lè fanm nan gen pwoblèm, nou opere. Kisa k rive nan anatomi an, pitit fi m, pitit gason m? Bondye fè nou, konbyen moun ki mete ansanm ki te fè nou, pitit fi m? De moun. Papa bay 23 kwomozòm, manman bay 23 kwomozòm. Mentnan, piske se de moun ki fè nou, signifi ke pandan nou nan vant manman nou, nou te gen, pitit gason m, tout de sèks yo, nou te alafwa ti gason e ti fi. E sa nou rele an medsin la bivalence sexuelle. Nou te gen ni ti peni, ni ti vajen. Men mentnan, kisa k pral pase? Paske se de moun ki fè, bon, pòsyon papa m nan la nan mwen menm, pòsyon manmi m nan la nan mwen menm. Paske se de moun ki mete m jodi a la. E m ap di nou sa jodi a la, pa gen okenn lòt gason ak lòt fanm ki ka fè m. Yon sèl moun, de sèl moun sa yo. E nou chak ki la, se moun yo ki te rankontre, ki te fè nou an, sèl yo ki te ka fè nou. Alò, piske nou pale de bivalans seksyèl, pitit gason, ou pral wè ke, ofiyamezi ke 23 kwomozòm pa papa a pral batay avèk 23 kwomozòm pa manman an pou di men ki sèks k ap parèt. Batay sa nou rele l enjambeman ou crossing over. Mentnan, diran batay sa, otomatikman ke pitit gason m, ke se kwomozòm pa papa ki ganyan, li di bon, li tou ba l yon sinyal ki di se yon sinyal maskilinizan, ki di se yon ti gason ki pou fèt. Rapidman, wè jan sa bèl, la biyoloji molekilè an medsin, ou la jenomik. Ou konn sa jenomik lan di nou rapidman, difè ke gen sinyal pou se ti gason ki fèt, e ke piske mwen menm, m te gen 23 kwomozòm pa manman, 23 kwomozòm pa papa, m te gen ni vajen ni ti peni, ou konn sa, gon sinyal ki di se ti gason, rapidman, gon estrikti molekilè ke yo rele lizozòm. Tout dwèt mwen te kole. M te gen nenpòt 5, 7 dwèt kòm ti bebe, anndan vant nou chak ki la. Ou konn sa l fè? Lizozòm nan pa tankou se yon sizo, li ouvri dwèt yo, li koupe tout fo dwèt ke m te genyen yo, mwen vin gen dwèt sa yo. Epi li di, o, se yon sinyal ti gason ki pou fèt wi. Li retire ti vajen ke chak ti gason te genyen an, li netwaye, retire l. Anlè, li fè ke gason an, toraks la ouvè, epi anba, li fèmen basen an. Epi, m parèt o monn kòm etan yon ti gason. Men mentnan, lè ke se yon tifi ki pral fèt tou, pitit fi m, kisa ou wè dan la jenomik, rapidman, kwomozòm pa manman yo, 23 pa manman yo bat 23 pa papa, sa nou rele enjambeman ou crossing over. Answit, gon siyal ki di se on siyal feminizan, se on tifi ki pou fèt. Tifi a te gen ni ti chouchou, ni ti peni. Rapidman, siyal feminizan, lizozòm nan pa tankou se on sizo, li retire tout pati gason an. Kote gwo toraks, li bay, li vin fè on ti fo toraks efile, li fè on ti sen fen, epi on gwo basen ke nou rele basen jinekoyid. Poukisa w gen gwo basen, pitit fi m? Se pou jisteman pou w kapab pote pitit. Yo pa t ba w basen, Bondye pa ba w basen konsa non. Epi finalman, ou wè ke se on tifi ki parèt o monn. Èske nou la? Men mentnan la grande question, dèfwa, olye pou lizozòm nan parèt pou l separe ti gason, pati ti gason, pati ti fi, lizozòm nan malad, nou rele sa anomali ereditè, epi malerezman, nou parèt avèk tou de sèks yo, alafwa ti gason e ti fi. Pwoblèm. Pwoblèm. Mentnan, nou wè gason an, li menm, li fèt avèk 70% mas mèg. Se sa k fè ke Bondye te di ke tu gagnes la sueur de ton front, fò al travay di, et cetera. Ou pa janm nèg yo redi, y ap leve gwo sak siman, yo fè sitadèl la, nèg yo fè de gwo bato, gwo building. Pou on fi non pou al fè, l ap mouri paske konstitisyon anatomik li pa t fèt pou sa. Ou wè jan Henri Christophe kanpe fè sitadèl la, li pa t gon fanm ladan non. Tout nèg yo gwo ponyèt, se de gwo jeyan, et cetera. Epi nèg yo kon, paske yo fèt avèk 70% mas mèg. Se yo k ap pote gwo sak disèl, se yo k ap pote senk sak siman sou tèt yo, yo p ap gen anyen. Kite w ba fi la pote de, twa, kat sak siman, w ap tiye l, paske konstitisyon anatomik li pa t fèt pou sa. Nou la, men grès yo k ap tiye moun nan, LDL, HDL, IDL, epi trigliserid. Donk, gason an fèt avèk 70% mas mèg e answit 30% grès. Pitit gason m, avan pou yon gason gwo, tankou wè misye, pou l pran pwa la, l ap pran anpil tan. Fi la pi fasil pou l gwosi, sitou nan laj adolesan. Ou pa pran vitamin C, ou askòbit bouch ou. Depi w wè ti gason oubyen fi a, bouch la ap chire wouj, karans nan vitamin C. Ok? Donk, ou pa pran vitamin B, ou pral kòmanse santi feblès, manm yo fèb, epi ou pa ka dòmi, et cetera. Foumiyman, paske ou pa pran vitamin B, yo tout la. Tou, chak jou fò w pran vitamin. Nou gen 27 vitamin, pitit gason m, pou w pran chak jou Bondye mete. Malerezman, nou pa ka twouve 27 vitamin sa yo. E sa k fè ke pitit fi m, ann Ayiti, nou oblije 52 zan pou nou rive. Laj mwayen pou nou fin viv, 52 zan. Pou kiyès? Pou mesye yo. E 54 an, durée de vie pou medam yo. Men le jou, pitit fi m, nou arive jwenn tout vitamin sa yo, n ap wè ke n ap rive menm jan tankou blan an, nou ka rive 80 pou mesye yo e 100 pou medam yo. Nou wè poukisa, pitit gason m, ou wè poukisa ke konstitisyon anatomik medam yo fè yo rive pi lontan? Nou pral wè sa pou lè. Par le fait que avèk 80% mas gras, medam yo ka rive 100 tan. Lè yo pran, yo pran de, yo pran gason, pran fi, yo mete nan prizon. E answit, yo pral wè kiyès k ap desose pi rapid. Mesye a gentan file l ale, paske konstitisyon anatomik li fèt avèk zo e misk, li fèt plis zo e misk, de ce fait, li dezose pi rapid, tandis ke fanm nan fèt avèk 80% mas gras, sa fè ke li ka rive pli lwen ke nou zòt. Mentnan, èske vitamin yo bay enèji? Non. Vitamin yo pa bay enèji. Ou konn sa vitamin yo fè? Vitamin yo fè an sòt ke gon seri de gwo travay ki pou fèt a lenteryè. Yo aktive yon seri de anzim. Ban m ban nou egzanp pou nou ka konprann le rôle de vitamine. Pitit fi m, ou sot bwè yon lèt la. Enben, fò w konnen lè w fin bwè lèt la, ou panse se fini. Epi, kisa w gade pli ta? Ou pa genyen anzim ki pou degrade lèt la, ki yo rele, ki pou degrade le sucre du lait. Kòman le sucre ki nan lèt la, le lactose. Fò gon anzim ki yo rele lactase ki pou degrade lèt la. Pitit fi m, ou fin bwè lèt, brrr, dyare! Chak fwa w bwè lèt, dyare. Mentnan, pitit fi m, se paske ou manke bwè lèt. Ou pa gen, ou pa genyen, ou tèlman pa, depi kilè nou bwè lèt? Depi lè nou te nan vant manmi nou. Nou wè gwo pwoblèm nan? Nou bwè lèt depi lè nou te nan vant manmi nou. Fè ke nou pa bwè lèt sifizaman. Mentnan, sa k pral rive? Du fait ke nou pa bwè lèt, nou pa gen anzim ki rele lactase la, ki pou degrade le sucre du lait ki se lactose, epi sa w tande an, dyare, vant pase. Chak jou dyare, vant pase. Enben, se wòl vitamin yo ki di ke ban m aktive, n'est-ce pas, anzim sa, pou m fè anzim nan kreye, ki se la laktaz, epi laktaz vin kreye, ou bwè lèt ou, yo degrade sucre du lait ki se laktoz, epi lè w fè sa w gade, pitit gason m, epi w rete anfòm wi, paske ou toujou bwè lèt. Malheur à nous là ki pa bwè lèt. Par le fait que si w pa bwè lèt, ou pral peye sa chè. Paske se youn nan aliman ki konplè, nou pral wè sa toutalè, li gen tout sa ke nou bezwen. Toutes les vitamines, toutes les protéines, tout sik, tout grès. On sèl bagay li manke, se le fer. Ou wè ou ki pa bwè lèt, ou wè timoun yo, sa k fè yo pa ka grandi, yo pa ba yo bwè lèt. Ou konn sa yo fè, timoun nan fin pran lèt tete a. Pitit fi m, a 6 mwa, aprè 6 mwa, mama fini, ti bebe pa janm bwè lèt ankò. Epi, e sa k fè ke n ap pwodui yon pakèt ti Ayisyen rachitik, tou kout ki pa grandi. Paske se nan lèt la ou pral jwenn tout bagay pou yo grandi. Ou konn sa nou fè ankò? Nou komèt yon grav erè, pitit fi m. Nou ale n al fè pitit trè to, a 13 an. Pitit fi m, ou tou kanpe grandi. Si w te gen yon ti wotè 1 mèt 20, a 13 an sa, ou p ap grandi ankò, paske w al tonbe ansent avan lè. W ap rete, e sa k fè ke an Ayiti, nou gen yon pakèt fanm kout, kout, kout. Non sèlman yo pa bwè lèt, yo vin kout, rachitik. Dezyèmman, yo fè pitit bonè. Lè m fè sa, m gade manmi m, a 16 an, manmi m fè pitit, li tou kanpe grandi, men kote manmi m ban m, anba zo kòt la. Yon bout granmoun tou kout. M di manmi, lè m vin medsen, m di, poukisa w te ko al fè pitit? Li di, papa w ki te cho konsa, wi. Epi nèg la men wotè li, epi ou menm ou tou rete tou kout. Sa fè 2. M di nou, nou pa bwè lèt, n ap kout, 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 kout. Dezyèmman, kisa k rive? Nou fè pitit twò bonè, depi nou fin fè pitit, nou p ap grandi ankò, n ap kout. Twazyèm bagay k ap fin avè nou, pitit fi m, men sa k ap fin avè nou ankò, ki fè ke nou pa ka grandi. Sa l ye si w konnen, pitit fi m? Les parasites, les vers. Les vers. Ou konn sa nou fè, pitit gason m? Nou gen 3 vè k ap fin avè nou. Gen Balantidium coli an, genyen trichin nan, e genyen yonn ke yo rele, yon lòt, se trichin, se Balantidium coli, epi se Taenia. Le Taenia saginata. Ou konn sa yo fè? Yo pwovoke ke nou pa ka grandi, rachitik, yon pakèt moun tou kout, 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 kout. Dezyèmman, yo pwovoke le kretinis, pitit gason m. Lè w wè ke ti bebe a pa ka aprann lekòl, se pa anyen, se vè ke li genyen, e ke vè yo, yo anpeche ke li aprann. Non sèlman yo fè ti bebe a pa ka grandi, ti bebe a tou kout, li rachitik, anplis ankò, li pwovoke kretinism. Kisa nou fè? Rapidman, nou fè deparazitaj pou tout ti bebe. M pa bezwen konnen. Tout ti bebe ki vini a lopital, nou fè deparazitaj, nou mete yo sur antiparazitè, nou detwi vè yo, epi wè ti bebe a vin grandi, epi memwa vin bagay. Dèfwa, w konn sa w fè? Pa inyorans, ou di kreten, ba w yon kalòt, ou di w pa ka aprann lekòl, kreten, resite, w ap bat li, kout pwen nan tèt. Non, se pa li menm, se vè yo ki fè sa. E mentnan, lè w fin mennen l lopital, nou fè dyagnostik lan, nou wè ke gen vè, nou fè deparazitaj la, e w wè pitit la grandi tankou yon pyebwa, answit, nou ba l lèt, en, ou wè l grandi pop pop, epi sa w tande a, sèvo l, epi, jisteman, li vin avanse. Men aliman ki bay enèji yo, se fekilan. Kote moun la ki manje patat? Patat, patat. Ah, wi, trè byen. Sa bon anpil. Gade, pitit fi m, m wè w leve men dèyè, lè w bwè patat avèk lèt. Ah, bon bagay. Mwen, depi m jwenn li lakay mwen, m ap tonbe nan li. Bon ti bagay. E les tubercules, nou konnen yo, pòmdetè, etsetera. Les légumes secs, Ayisyen, nou pa renmen legim. Nou wè, nou poko janm gade yon gwo bèf k ap pase lòt bò a. Kòman nou wè bèf la? Li gra. Zèb sèlman, en. Li pa jwenn anyen non. Zèb, bout fèy. Nou menm, kisa nou fè, pitit fi m? Nou di ke lè nou manje zèb la, se bagay malere, e moun pòv, ou konprann? Epi anpil nan nou, n ap mouri avèk anemi. Poukisa? Paske nou pèdi fè, pitit gason m. Nou pèdi fè lè nou koupe cheve, nou pèdi fè lè nou koupe zong, nou pèdi fè lè nou pipi, nou pèdi fè, jisteman, lè nou transpire. Ou la, pitit gason m? Nou pèdi fè lè nou ale a la sèl, lè nou poupou. Sa fè 5 fason ke ni gason ni fi nou pèdi fè. Fanm nan gen de lòt fason, pitit fi m, lè li ansent avèk lè li gen règ. Fanm nan, e sa k fè ke fanm nan toujou fasil pou l fè anemi. Paske fò l gen règ chak mwa. E answit, fò l fè pitit. E se sa k fè ke pitit gason m, si w pa respekte madanm ou, mwen m ap arete w kòm avoka tou. Paske m te di nou ke mwen medsen, mwen avoka, Mwen teknisyen de labo, siyifi ke si m wè yon nèg ap fè yon mechanste sou yon fanm, m ap arete w, paske fanm nan twò endispansab a la nati pou n ap fè mechanste sou li. Trè byen. Donk, de ce fait, puiske ti bebe a pral pran konbyen lit, manman gen 5 lit de san, ou konn sa m fè manmi, m di manmi, se pa mwen menm non, m pa di w vin fè m. M pran 2 lit nan 5 lit li a, m kite l a 3, m voye l nan anemi, feblès ap tiye l. Kilè nou pa la? E sa k fè ke nan koutim ayisyèn nan, lè nou wè papa pran yon kabrit, pitit fi m, ou sonje sa papi w te fè pou manmi w, bèf la li touye l. Pitit gason m, dènye kabrit papa w te gen an, ke l te tiye l, se pou l te ba manmi w. Enben se paske fò manman rekipere enèji, sinon l ap mouri nan pwochèn gwosès yo. Fò l byen manje. Pitit gason m, okipe madanm ou. E ou gason m, ou fè sa? Oh, trè byen. Bravo, mesye. Bravo, bravo. Mentnan, nou vin tonbe, mes amours, nan ki fwi ki gen plis enèji? Ki fwi ki gen plis enèji? Se bannann. Pitit fi m, chak jou wè bannann nan, ou di, ah, bagay malere, bagay sesi, sela. Non, depi nou gen bannann nan, pote l pou mwen menm. Nou, poukisa? Pitit fi m, pitit gason m, yo rich an mayezyòm, yo rich an potasyòm. Tout moun ou wè ki gen feblès, kranp, paske yo pa manje bannann. Lè sa a nou oblije, kisa nou fè pitit gason m? Enben, ou vin lopital. Gade wè moun nan gon kranp, feblès ap touye l, hein, men li, li pran bannann nan, bannann nan fè ke li pa ka fatige, li pa gen kranp. Gade, lè w rive lakay mwen, chak jou, ou mèt ban m yon kamyon bannann, m ap manje l. Men li, paske li rich an potasyòm, li rich an mayezyòm, potasyòm nan li bon pou kè, li anpeche ni li ni mayezyòm, m p ap fè ni kranp, m p ap fatige fasil. Ou wè, gade, m gentan soti, ou konn konbyen wout m soti la? M soti nan biwo santral, m gen 10 depatman sou kont mwen. Nou konprann sa sa vle di? M responsab le niveau national. Pandan ke m ap travay sur des projets pou fè plan de redressement, yo voye rele m Lafòsèt, yo di m menm gen 2 bailleurs de fonds, USAID la avèk World Vision la pou Fonds mondial. Mwen gentan rive sou yo, m rale laptop mwen, pap, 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 m prezante done, et cetera. M gentan di USAID men kisa n ap fè kòm estrateji, m di Fonds mondial men sa n ap fè kòm estrateji. Sèvo a gentan travay anpil. Apre sa, 3 zè 30, m di yo, ah, fò m al travay pou Senyè a tou. M pa ka Bondye ban m privilèj pou l fè m tout bagay sa yo, pitit fi m. Epi m kenbe pou tèt pa m, epi m kouri vini la. Ok? Donk, m pa janm fatige. Poukisa? Se paske nan bannann nan. Ou konn sa nou fè? Nou kreye de medikaman pou nou fè kòb sou ou. Nou pran potasyòm e mayezyòm nan ki anndan bannann nan, nou konnen ou pa enterese a bannann. Nou mete l anndan medikaman, nou voye l pou ou. Epi nou fè kòb sou ou. Alò, pitit gason m, ou wè bannann nan, m kwè aswè ou pral kòman, demen dife ou pral frape bannann wi. Trè byen, pitit gason m. Le mayezyòm, anpil nan nou la nou strese. Nou strese. Kidnaping, lajan ameriken ap monte, anpil, depi w soti deyò, ou wè sa yo fè. Aktyèlman la, yo pa vle wè fanm nan menm. Yo kidnape fanm nan, yo vyole l. Donk, mentnan pou nou konbat strès la, pitit fi m, kisa nou fè? Nou pran mayezyòm nan, nou mete l sou fòm de molekil, epi nou ba w li. Epi sa w tande a, men si w te manje bannann, ou tou gen medikaman. Mentnan, ki wòl aliman enèjetik yo? Lè w pran, pa egzanp, grès avèk sik, yo bay enèji. Nou konn wè ke, pa egzanp, moun yo leve maten an la, yo pa manje. Kisa nou gade? Moun nan endispoze. Gen de tip de endispoze, pitit gason m. Gen senkòp, gen lipotimi. Lipotimi an se yon ti piti endispoze. Ou wè ou pral tonbe, ou kenbe, ou lage kò w yon kote. Men senkòp la, ou tonbe, bip! Ou pa pran konsyans, ou pèdi konsyans. Enben, kisa k rive? Paske ou pa pran sik. Depi w pa pran sik, w ap wè ke tèt la ap vire. Ou pa ka kenbe kò w. Enben, kisa sik lan fè? Piske se yon enèji ki imedyatman itilizab, depi l, pitit fi m, kisa m te di nou sèvo a manje? Èske sèvo a manje pwoteyin? Non. Èske l manje tout lòt manje yo? Non. De bagay ki enterese l, se sik avèk oksijèn. Menm si w ap manje tout bagay, eksetera, se sik avèk oksijèn. Pitit fi m, se sa ki fè ke lè nèg yo, yo pran w, yo fè w rantre nan medsin an 1995, nan pwomosyon 95 lan, pitit gason m, yo t ap montre nou sa nou rele lazonbifikasyon. Ou konn sa nèg yo fè? Yo pran viktim nan, yo mete yon poud ke yo rele tetrodotoksin, epi yo depoze poud la devan pòt fanm nan, oubyen pòt viktim nan, ou pile l. Menm kote ou pile l, oubyen poud, poud la rantre nan tou nen w, li ba w sa nou rele ou pèdi konesans. Genlè nou pa la? Piske li ba w, jisteman, ou pèdi konesans, ebyen, sa k pral rive? Tout moun panse ke w mouri. Epi yo pran w, mennen w lopital. Lè nou fè sa, nou pran stetoskòp vrèman. Hein? Nou gade, nou wè ke nou chèche tout siy vito, nou pa wè anyen ditou. E sa k fè nou rele sa EMA, état de mort apparent. Sa vle di ke aparaman ou sanble mouri, men ou pa mouri vre. Kisa nou vin dekouvri atravè pwomosyon pa m nan, se pwomosyon medsen 95, kisa nou te eseye fè? Nou di, bon, nou pral wè èske moun yo mouri. Pitit gason m, nou ale, nou pran yon stetoskòp Littmann, nou mete anba esèl moun yo ki zonbi yo. Lè nou gade, nou wè li bat, sèl la w ap jwenn yon ti pilsasyon. Ou konn sa ongan fè? Yo tiye anpil nan nou menm. Yo di nou fè nou pèdi vyann yo, yo menm tou yo atake nou. Ebyen, se sa k fè ke nou te mete fen a eksperyans sa an 1995. Paske nou te dekouvri kòman nou te ka sove moun yo. Pitit fi m, men kòman nou fè pou nou sove moun yo? Pitit gason m, piko fè sa non. Lage Bondye, lage moun nan nan men Bondye pou ongan pa atake w. Men kòm Bondye avè w, li pa ka fè w anyen ankò. Dakò? Mentnan, kisa ki fè nou pran, piske yo mete moun nan sou tetrodotoksin, se yon pwason yo rele tetrodo, yo seche li, yo pile li, yo mete l anlè twati. Answit, yo pran poud, yon sòt de toksin, ki se yon pwazon yo mete asosye l. Nou tou ba l yon non, la tetrodotoksin. Tetrodotoksin, yo mete poud la pou ou. Si ou pran yon ti poud tou piti, ou gon ti endispozisyon tou piti, se moun sa yo, lè yo wè yo nan mòg, yo voup yo reveye. Pitit fi m, lè w ap reveye, pa fè bwi. Nou pèdi yon madanm kòmsa o nivo Kafou, nan Tòw, ou wè w reveye, li egare, epi l al fè bwi. Kwòk mò w tou pat, yo tou bay fòmòl la, ou kraze tèt la, ou tiye l. Men gason nou, nou konn sove, ou konn sa gason fè? Yo di, kote m ye la? Yo repere, yo di, e pa se anndan mòg. Yo fè silans. Epi yo abrite yo, yo voye yo lè yo wè kwòk mò yo, oubyen yo kache, oubyen yo defann yo ak de twa boulèt yo soti. Se moun sa, se yon lipotimi, sa vle di yon petite perte de connaissance, paske yo pa t pran anpil poud. Anpil poud yo pa t pran. Men lè pitit fi m, ou pran anpil poud, anpil poud, li depase, lè sa se senkop la. Ou pa nan lipotimi ankò, ki se yon petite perte de connaissance. Senkop se grande perte de connaissance. Bip! Lè sa, yo mete w nan yon sèkèy. Anndan sèkèy la, èske w jwenn sik? Èske w jwenn oksijèn? Enben, sèvo a kòmanse ap detwi, paske li pa jwenn sik, li pa jwenn oksijèn. Yo antre w anba tè, èske anba tè, pitit gason m, ou jwenn sik avèk oksijèn? Non. Piske w pa jwenn ni sik, ni oksijèn, sèvo w kòmanse detwi, pitit gason m. Si m ap pale avè w la, gon pati nan sèvo a ke yo rele pitit fi m, le centre de Broca. Se li k fè m ap pale la. Epi ou konn sa, du fait que sèvo a pa jwenn sik, li pa jwenn oksijèn, li detwi le centre de Broca, pitit fi m, ou p ap janm pale ankò. Men mentnan, kisa nou fè? Dans l'expérimentation en 1995, nou pran viktim nan, nou pran yon sèvyèt, nou mete sou kè a, nou pran yon fè repase, ou kab konnen se kawo nou di, men se fè repase, epi nou repase kè la. Bloup, li reveye. Men fèt atansyon, nan eksperyans 1995, oungan yo te tiye anpil nan nou menm. Se sa k fè nou te kite bagay sa. Mwen, m te sove de justesse. Answit, kisa nou fè ankò? Nou bay moun yo les électrolytes, ki se sèl, chlorure de sodium. Depi w bay zonbi an sèl, rapidman, sèvo a ki te bloke a, li debloke. Men sekrè a, pa gen ankò. Pa gen ankò. Good. Mentnan, ki aliman k ap pwoteje nou? Nou te wè aliman ki bay enèji, se sik avèk grès. Konbyen aliman ki bay enèji? Se sik avèk grès. Èske pwoteyin bay enèji? Non. Pwoteyin pa bay enèji. Nou pral wè sa pwoteyin fè. Men, fwi yo, fwi yo, yo menm, yo pwoteje. Kisa yo fè, si w konnen? Yo ranfòse sistèm iminitè nou. Pitit fi m, lè w fè sa w gade ke ou wè an Ayiti, anpil nan nou, nou pa tonbe avèk kowonaviris la. Se pa konsa non. Mwen, m ap tande tout moun k ap voye monte, non. Se par le fait que de 1 an à 40 ans, nou gen entre 7000 à 10 000 globules blancs. Sa vle di de 1 an à 40 ans, sistèm nou robis. Kowona pa vini pou moun sa yo. De 40 ans à 75 ans, nou gen entre 5000 globules blancs. Pitit gason m, a 75 ans, ou solid, paske ou gen anpil globil blan, ou gen 3 a 5000. Pitit fi m, se lè w rive aprè 70, 75, ou vin nan 80, 90, gade, ou vin tonbe nan 2000, 3000. Ou chire, kowona menm, Paske se sèl bagay ki kapab detwi kowona, se defans ke nou genyen yo, ke nou rele les globules blancs. Bondye mete globil wouj pou ban nou san, men l mete globil blan pou defann nou kòm sòlda. Ou konn poukisa anpil nan nou nou pa mouri, se globil blan yo. M ap gade pitit gason m, m ap gade antre zòn, kòman yo rele zòn sa menm, nan Pòtoprens, zòn, ok, yo pran timoun ki leve nan zòn geto yo, avèk pa rapò a zòn Petyonvil. Timoun nan ki leve nan geto a, li twouve l nan fatra, li twouve l nan twalèt, nan dyare, nan sesi, nan sela. Chak jou Bondye mete l, l ap ekspoze a mikwòb. Defans li ap adapte, globil blan yo avèk mikwòb, sistèm iminitè li ap jisteman, ap adapte a mikwòb yo. Tandike timoun ki o nivo Petyonvil lan, li pa jwenn mikwòb sa yo. Si yo ta pran timoun Petyonvil, yo mete anba nan geto, l ap mouri. Paske defans li pa bagay. Donk de 1 an a 40 an, nou gen 7 a 10 000 globil blan. De 40 a 70, nou gen 3 a 5 000 globil blan. Apre 70, nou nan 1000, 2000. Èske ou gen defans? Enben, lè w pa gen defans, 1000 a 2000 globil blan, sa k pral rive? Kowona di, men mwen, baw! Li tiye w. Dezyèm moun ke kowonaviris lan li menm li tiye, kiyès li ye? Moun yo ki gen komòbidite. Si w fè sik, globil blan w, defans ou, 1 a 2000. Si w fè tansyon, globil blan w, 1 a 2000. Si w fè kansè, 1 a 2000. Si w fè sida, 1 a 2000. 1 a 2000. Men otomatikman ke ou pa fè lòt maladi sa yo, sik, tansyon, kolestewòl, asm, eksetera, ou pa bezwen pè pour le fait que defans ou, se li k ap konbat pou ou menm. Bondye mete l nan ou menm pou defann ou. Lòt bagay, nou gen yon grann chans ankò par le fait que en Haïti, l'aspect bioclimatique li trè enpòtan. La biodiversité et le climat li enpòtan pou Ayiti. Poukisa? Tanperati, a ki tanperati ke kowona tiye lòm? Hein? Tout tanperati ki enferyè a 27, a pati de 27 degre Celsius, kowonaviris ap mouri. Depi l jwenn yon tanperati de 27 degre Celsius, l ap mouri. Men enferyè a 27, li la pi rèd. Ò, sa k sove Ayiti, tanperati Ayiti a, li varye ant 23 a 32 degre Celsius. La ankò, se yon gwo chans, laspè klimatik ankò pou Ayiti. E lòt bagay ki sove Ayiti ankò sur le plan scientifique, ki fè ke kowona pa frape nou twòp, par le fait que pa genyen touris ki rantre an Ayiti. Pour le fait que gen deja manipòte, se pa lanmen, lè touris la vini, li ba w lanmen, li vini avèk jèm manipòte. Gen de jèm aewopòte, signifie que porté par l'air. Donk avyon an, li vini avèk, bato a, li vini avèk. E gen de jèm ki idwopòte, porté par l'eau, signifie que dlo lanmè a, dlo rivyè yo, nou te wè sa, lè sa m sonje ke mwen New York, epi donk mwen rantre an 2010, 2011, kou kolera ap devore anpil nan nou menm. Poukisa? Par le fait que le fleuve Artibonite, li devèse, li benyen anpil zòn yo, epi finalman, donk jèm idwopòte yo se nan dlo ke yo kapab, ebyen, donk nou wè ke poukisa fwi yo, jisteman, yo pwoteje nou, yo ranfòse sistèm iminitè la, alò ke nou gen zoranj la, pitit gason m, nou gen zoranj, nou gen chadèk, nou gen anana, nou gen papay. Enben, men sa fwi sa yo fè pou nou an medsin, yo pwoteje kò a, yo ranfòse sistèm iminitè lan, yo bonbade nou avèk vitamin, epi defans nou vin solid. Ou gen dwa gen 70 an, ou gen dwa gen 80 an, depi w ap pran fwi, ou pwoteje, defans ou rete solid, w ap konbat tout lòt maladi. Se yo nou oblije. Piske nou wè ke ou pa gen enfòmasyon yo, ou konn sa nou fè? Menm fwi sa yo, nou ekstrè pati sa yo nan yo, nou fè medikaman, epi nou fè kòb sou ou. Tonbe nan anana, tonbe nan zoranj, nan chadèk, tonbe nan fwi, pou nou kapab defann, pwoteje defans nou, pou nou kapab viv pi lontan. Men yo, paske fwi ak legim, non sèlman yo rich an vitamin, yo, ce sont des antioxydants, yo kont le vieillissement précoce, paske toutalè, nou pral wè ke poukisa nou oblije vyeyi, ebyen, se gras a fwi avèk legim ki pral bloke un petit peu pendant très longtemps, dakò? N ap wè ke, paske se aprè 70 an nou ta dwe vyeyi, men nou pa ta dwe vyeyi a 30 an. Sa fè m mal. Lè m rantre ann Ayiti pou m wè ke anpil nan nou, vizaj nou chifonnen, mizè, pwoblèm, epi nou vin vyeyi avan lè. Kounye a èske nou pral konsome ti fwi yo? Trè byen. Pou nou ogmante, lè yo di nou aliman pwotektè, pwotektè siyifi pwoteje, pwoteje kisa? Defans nou, sistèm iminitè nou ranfòse pou pwoteje nou, pou nou pa malad. Ebyen, tonbe nan fwi, sispann switi, sispann ji tang, sispann kola, soda. Tout bagay sa yo mete nitrozamin anndan yo. Nitrozamin nan kisa l fè? Li vin fè nou obèz, m ap gade yon pakèt moun, yo defòme. Obèz, gwo vant, eksetera. Moun yo vin defigire, yo vyeyi avan lè, paske yo obèz. Men lè w wè ke, pi wè pitit gason m sa, misye ap gen 80 tan, l ap rete jèn pi lontan, par le fait que li pa obèz. Toutotan nou ka konbat lobezite, n ap rete pli jèn pandan lontan. Ou wè sa m oblije fè? M oblije al fè spò chak jou pou m pa obèz. Mentnan, aliman konstriktè. Kisa ki konstriktè ki pral konstwi kò a? Kisa m te di nan anatomi an? M te di ke gason gen 70 pousan mas mèg, mas mèg, ki se, kisa? Se zo e lè misk. M te di ke li gen 30 pousan mas gras. M te di ke envèseman, fanm nan gen 80 pousan mas grès sur le plan anatomique e 20 pousan mas mèg. Ebyen, pou kò sa kanpe, jan m ye la, pou solid, men ki bagay ki pral kanpe kò a? Pwoteyin, vyann ze lè. E sa k fè yo rele les aliments constructeurs. Yo kenbe eskelèt la, wè. Yo kenbe pwoteyin yo, epi w wè nèg la, ou gade yon gwo anòl, e pwoteyin, wi, ki fè anòl. Sa mesye sa yo fè an medsin pou nou fè plis kòb, nou vin avèk dè steroid. Tankou nou ba nèg yo Megamax, Megamax, e, ou konprann? On se de ekstrè de pwoteyin ke nou pran pou ke fè nèg la, tout nèg ou wè ki gwo miskilè, nèg yo trè miskle, se pwoteyin. Kote n ap jwenn pwoteyin nan? Vyann, ze, lè. Epi w ap wè ke tout kò w vin plen vyann, ou anfòm, ou an bòn sante. Èske nou te konnen eleman ki konstwi kò yo, ki kenbe kò a solid? Men li, les protéines, les aliments constructeurs. Ki kote n ap jwenn pwoteyin? Nan vyann, nan ze, nan lè, nan pwason, fruits de mer, etsetera. Èske nou konprann aliman konstriktè yo? Trè byen. Nou pale de aliman enèjetik, nou pale de aliman pwotektè, nou pale de aliman konstriktè, ann al wè wòl chak grenn nitriman. M te di nou yon bagay, mes chers amis, fè anpil atansyon lè n ap manje. Byen mastike manje yo, paske poukisa? Si w pran yon gwo vyann, w ap manje yon vyann bèf, yon vyann kabrit, kisa k pral rive? Ou ka wè ke ou p ap janm gwosi, paske ou pa byen mastike manje an, pou l soti de kisa? Ki pi piti eleman ki gen nan pwoteyin nan? Se asid amine an, se li ki pral itil kò a. Paske se asid amine an ki pi piti molekil ki soti de pwoteyin pou l rantre anndan selil yo. Paske se ansanm de selil yo ki fè nou chak la. Donk, wè, de ce fait, pwoteyin nan, kisa l pral fè? Se li ki pral bay selil yo fòm ke yo genyen an. Lè w wè mesye ap gade madanm ni ki gen bèl fòm, pwoteyin wi, men lè w pran twòp grès tou, wè, pwoteyin yo vin, ou vin gon plis pwopòsyon de grès ke de pwoteyin, ou konn sa, fòm nan vin, kisa? Li ale vè la défòmasyon. N ap kenbe kò nou an good shape pou ke, jisteman, pou nou sove maryaj nou. Se pa sèlman, jisteman, okipe mesye an, men se pou nou byen manje tou, pou nou pa defòme, ou wè sen fi an tonbe. Poukisa tete medam yo tonbe si w konnen? Ou konn sa medam yo di pa inyorans. Yon bagay ki bon pou ti bebe a, ke nou rele lèt, nou pale de lèt mama, 6 mwa, li gen avantaj. Tout manje sa yo m sot pale de li la, li bay ti bebe a tout, yon aliman konplè. Ou konn sa manman di, jèn manman yo di ke nou pa bay timoun yo tete. Ò tete a li fè sen an defòme. Non, se pa tete a ki fè sen an defòme, se pa le fè ke pa inyorans nou pa mete soutyengòj. Le soutyen-gòj, lè w mete li, li kenbe tete a pou l pa tonbe. Pitit fi m, le jou ke w pa mete soutyengòj la, gon bagay an anatomi ki rele le ligaman falsifòm, li kenbe ten an, li kenbe sen an, tete a, tankou se yon kòd. Le jou ke w pa mete soutyengòj la, li rale ligaman falsifòm nan, epi w vin gon sen toze vè le ba, sa nou rele gwo sen tonbe yo, men se pa lèt manman. Nou di ke ki manje ki bay enèji, se sik avèk grès. Ok? Fib yo, kisa yo fè? Kisa ki rive, mezanmi? Nou gen yon pakèt fanm an Ayiti Ki pi gwo pwoblèm fanm an Ayiti, se la konstipasyon. Poukisa? Paske medam yo pa pran matyè ki gen fib, les fruits et les légumes. Chak jou Bondye mete, ou dwe ale de fwa a la sèl. Le jou ou pa ale a la sèl, gen yon pwoblèm, se sa ki fè ke ou pral tonbe dans la constipation, et le jour que ou konstipe, kisa ki pral rive? Ou pral vin fè fécalome, de fécalome, ou pral tonbe vè cancer du côlon. Men mentnan, non. E kisa nou fè? Nou ankouraje medam yo pou yo kapab pran fwi ak legim, e nou gen pou nou vin fè yon klinik pa bò isi a. Yon klinik k ap gratwi pou tout moun. Paske m di, si Bondye fè jodi a la, mwen m ap travay. Si Bondye fè jodi a la, m gen tout privilèj sa, fò m ede lòt moun. Dakò? Mwen gen pou m vini pou m planifye avèk reveran pastè e madanm pastè, ke nou felisite anpil par le fait que n ap bat yon gwo bravo pou madanm pastè. Nou konnen ke li pa la jodi a la. Li ensiste, li di, Doktè Dorvil, silvouplè, vin fè fòmasyon sa a pou medam yo, pou mwen menm, paske li nesesè. Li ensiste, li ensiste, e se gras a li jodi a la ki fè ke mwen vini de konsè avèk pastè Kodo, reveran pastè Kodo, n ap mande pou fè yon ti kanpe. Se yon gwo poto mitan. Answit, par le fait que li devwe, li bay anpil dinamis pou l wè kòman li kapab ede nou fè ke nou jwenn fòmasyon sa a. Yon gwo felisitasyon. Mentnan, kisa k rive, mezanfan? Du fait que nou pran fib la, fib yo ke nou jwenn swa nan menm mango a gen trè rich an fib, les fruits et légumes yo rich an fib. Ou konn sa fib yo fè? Èske nou konn ap swiv fil mango a? Se li menm wi ki fib la. Ou wè lè w manje l, yo pa ka ni dijere ni asòbe, yo tou rete nan entesten an. Ou konn sa yo fè? Yo antrene la progression du bol alimentaire. Yo fè ke w al twalèt, e ou dwe twalèt de fwa pa jou. Yon moun, pa malè, ou fè 3, 4 jou ou pa al twalèt, w ap detwi kolon an, w ap fini pa tonbe malad. E ou pa ka jisteman fè gaz sou moun, paske nou obsève ke lè ou byen manje, ou pa ka fè nenpòt gaz ke w fè, li p ap gen movèz odè. Lè w ale a la sèl 3 fwa pa jou, gaz ou pa ka bay movèz odè. Men le jou ou arive ou pa ale a la sèl, ou konn kisa w fè? Se youn nan koz de vyeyisman prekòs. Ou kenbe dechè metabolik yo, asid laktik, gaz kabonik, asid pirivik, azòt de lire, kreyatinin, yo rete la nan twalèt la, anndan vant ou la, yo mi la. Yo fè premye jou, y ap dekonpoze, movèz odè. Yo fè dezyèm jou, yo fè twazyèm jou, yo fè 4 jou. Gen de fanm ki tann jiska yon semèn pou yo ale a la sèl, yo vin fè yon fekalom. Ou konn sa ki fekalom nan? Sèl la vin gwo, di, tankou pyè sa, paske yo pa pran fib. E lè sa, yo pral tonbe malad, e anpil nan yo konn vini nan tablo de kansè kolon, se vrèman grav. Alò ke ou te pran ti fwi e legim, se yo nou fè medikaman pou ou a, ou t ap gentan oke. Mentnan, men ki aliman ke lè n al fè dèzetid, nou wè ki danje pou ren an. Kisa ki ren an? Se yon glann, li twouve l nan fòs lonbè la. Pitit gason m, ou wè ren sa a? Le jou ke li pa fè, li gen 3 fonksyon, ou konn sa l fè? Li pran manje yo, li fè filtrasyon an. Sa vle di tankou se yon panye, nou konn wè jisteman yon paswa, li fè filtrasyon. Si l wè gen pwoteyin, lipid, klisid, li fè dezyèm fonksyon asòpsyon, li asòbe yo. Pitit gason m, tout sa yo ki dechè ki pa bon an, li fè ekskresyon, se yo ke w pipi an. Ou konn sa medam yo fè? Yo gen yon pipi, yo kenbe pipi an. Anndan vesyè gon misk yo rele detrizò, pitit gason m. Detrizò la, li pran 300 cc dirin. Depi w kòmanse wè l ap 100 cc, 200 cc, 300 cc, kouri al pipi. Ou konn sa medam yo fè? Yo kenbe pipi a. Lè ou kòmanse, misk detrizò sa vin pa kapab ankò, li dilate, fanm sa vin tonbe nan yon tablo denkontinans irinè. Pou granmoun pou ap pipi sou ou. Alò ke an medsin sa pa t ap janm rive w, par le fait que si w te gen yon bòn abitid alimantè, pou konnen ke pitit fi m, nou wè chak egzanp genyen yon egzanp an medsin pou vin malad. Nou wè jan kou sa enpòtan? Donk, chak erè ke w fè, li gon maladi ki vini asosye l. Ebyen, ou kite pipi a, pa gen pwoblèm. Vant ou ap fè w mal, pa gen pwoblèm. Li vin pwovoke yon dilatasyon de misk detrizò lan, kounye a ou vin pa ka kenbe pipi, vire tounen w ap pipi sou ou, se sa nou rele an medsin lenkontinans irinè. Kounye a ou konn kòman n ap fè operasyon sa pou ou, 20 a 30 mil dola US pou nou repare misk detrizò la. Medsen yo pa dakò avè m paske yo di si ou pa kite moun yo malad, kòman ou pral fè fè kòb? Men se misyon pa nou, nou pa t vini sèlman pou nou fè kòb, men nou vini tou fò nou ede lòt yo, ba yo limyè. Men manje ki bay ren an pwoblèm, daprè etid ke nou fè, nou wè ke menm kote lèt la, wè, yon bon medikaman, yon bon bagay wi pou kò a, men nou di ke fò w pran yon vè lèt. Dakò? Yon vè lèt. Alarigè ou ka bwè 2. Men pa ale nan 3, 4 pou fwa. Paske poukisa? Ou konnen se yon aliman konplè, li pral, lè w pran twòp, èske m di pou nou pa bwè lèt? Non, fò w toujou bwè lèt. Konbyen vè ou ka pran? Yonn. Yonn, bon, alarigè, si w gen gwo apeti, ou pran 2. Men, kenbe yon sèl vè. Yon sèl vè, se li ki ideyal. Ou konn sa moun yo fè? Les grands mangeurs, yo pran 3, 4. Yo detwi ren an. Paske ren an, sèlman pou yon grès, ou konn konbyen tan grès sa pran pou l degrade? 7 è de tan. 7 è de tan anndan estoma. Donk nou wè ke pou n al pa pran twòp lèt lan, paske si w pran yon vè kanpe la, men lè w pran 3, 4 vè, li pral manje ren an. E ou konn ki lè sa, ren an pral bay yon koulè jòn. Tout moun ki pa entèlijan, depi w wè koulè jòn, kisa w dwe fè lè w entèlijan? Kou al bwè dlo. Depi w fin bwè dlo, ou netwaye ren an, li vin tou blan. Dezyèm bagay yo wè, lè w pran l twòp, fò w toujou, fò w pran ti zepina, men w pa bezwen pran yon gwo kamyon. Non, paske ren an pral fòse twòp pou kraze zepina lan. W ap pran yon ponyen zepina, yon ti bòl, hein, ou mèt manje yon bòl, men pa manje yon kamyon, paske li bon pou lasante, li bon kont lanemi, men fò w pa pran twòp, paske lè w pran twòp, li pral aji sur les reins. Answit, les viandes transformées, moun k ap pran bagay bwat de konsèv yo, kanpe sa, vyann moli, steak tar, et cetera. Mwen, lè m rive New York, m pa manje sa yo ditou. E gon fame barbecue, pa pran bagay sa yo. Enben, tout vyann transfòme sa yo, yo manje ren an, e sa fè ke on est là pou nou fè yon trètman pou ou, yon emodializ. Chak jou Bondye, chak 3 jou pou vin fè yon dyaliz, emodializ. Se de bagay ke tout fòtin ou ap pase la, e vyann transfòme. Sispann ale nan makèt. Ou konn ki ti vyann pou manje? Ti poul peyi an, avèk ti pwason, men meyè gen. Wè, bon, banm di nou bagay. Mwen m pa bezwen ni vyann bèf, ni vyann kochon, ni sa. Ou ka manje yo si w vle. Paske an medsin nou wè ke white meat yo, ki se vyann blanch yo, tankou pwason e volay yo, se yo ki pi bon pou kò a. Men red meat, vyann wouj yo, kochon, bèf, et cetera, si w te ka pa manje yo, li t ap pi bon. Poukisa? Paske non sèlman y ap atake ren an, en plus de cela, yo pwovoke yon eksè de dechè metabolik, asid laktik, gaz karbonik, asid pirivik, azòt de lire, ki pral non sèlman agrave ren an, ki pral atake kè lan, epi finalman ou vin tonbe nan kolestewòl, otan de pwoblèm. Vyann wouj, menm sa w site yo la, rezen sèk. Ou konn te de bon ti rezen mi, bon ti bagay, epi w al tonbe nan rezen sèk, nou konn wè ti rezen sèk yo vann nan makèt yo, li detwi ren an. E sa k fè ke tout pasyan, se yon etid nou fè, nou wè tout pasyan, nou mande w èske w konn manje bagay sa yo? Yo di dòk, se yo bon nan bouch mwen, ren moun sa yo tout file. Men se sa k fè ke m pote sa pou nou. Si nou bezwen gen yon bon ren, ok? Donk, manje sa yo, nou ka pran nan yo, men pa pran twòp, paske yo pral manje ren an. Men gen nan yo pa pran menm tankou, nou ka pran lèt, nou ka pran zepina, men vyann transfòme ke yo ap vann, vyann mouli, babekyou nan makèt yo, kanpe yo, sinon y ap manje ren an. Vyann wouj, vyann kabrit, vyann kochon, ou konprann, yo manje ren an. Rezen sèk, les repas préfabriqués. Wè, m di nou ke tout repa prefabrike yo, ke yo fè bwat de konsèv, yo mete nan yo nitrozamin, se nitrozamin sa ki pou fè manje a rete pandan 1 an, 2 zan, pou l pa denatire. Aprè 2 zan, yo di manje sa, li ekspire. Ou konn sa nou fè? M poko janm wè Ayisyen ki di, ban m gade pou m wè non, nan etikèt la, si sa, manje sa ekspire. Ou konn sa nou fè? Nou di nou two grangou, nou desann li. Enben, konsa nitrozamin nan fè? Li chita nan ren an, li atake ren an, li atake kè, li pwovoke kansè, epi finalman, e sa k fè ke Boris Yeltsin, se nitrozamin ki tiye l, wi. Li pa janm manje ansyen prezidan Risi an, li pa janm manje lòt bagay ke bwat de konsèv. Enben, yo file, yo tout pwale. Tout moun k ap tonbe nan bwat de konsèv, nou tout pwale, se nou k chwazi pwòp lanmò nou. E pòmdetè ak patat dous, ou ka manje antre, nan etid nou wè, ou ka manje antre 1 a 5, men pa nan 10, 15, 20, paske wi, yo bon pou kò a, men odela de 10, 15, 20, yo atake ren an. Donk, pran 1 a 5, fè yon ti kanpe nan 1 a 5 patat, nou pa bezwen al pran 10, 15, 20, pou le fè ke, ni pòmdetè, nan dènye etid yo, gen kònichon, donk tout bagay sa yo, yo atake ren an. Men ki aliman ki pwovoke fos kouch? Anpil medam, on lè, men kòman m sove yon fanm ansent, li ansent 11 fwa. Epi m di, men, epi li di, dòk, sa se sou 12èm fwa m vini la, m pa janm ka sove timoun yo. Epi m fè yon tès pou li. Avan m di, bon, madam, depi ki lè w marye? Li di, dòk, mwen marye depi 10 an. Epi 11 fwa w pa janm ka sove yon timoun. Pitit fi m. Premye bagay la m fè pou li, se lè m gade ke li t ap viv bò kote chat. Kisa chat la fè? Lè l twalèt, kisa nou wè chat la fè? Li pran twalèt la, li kouvri l avèk pousyè. Paske nan poupou chat la, gen yon jèm ke yo rele Toxoplasma gondii. Se jèm Toxoplasma gondii pa vle wè fanm ansent, li pa vle wè moun ki fè sida. Nan fanm ansent lan, li pwovoke fos kouch, pitit fi m, ou p ap sove okenn pitit. E gason ak fanm ki fè sida tou, rapidman, toxoplasma monte nan sèvo a, li tiye w pi rapid. Se jèm sa avèk sa nou rele Mycobacterium tuberculosis la, se yo k tiye plis moun ki fè sida pi rapid. Mycobacterium tuberculosis la, se li k premyè koz, men dezyèm manman penba, le Toxoplasma gondii, li menm li tou monte nan sèvo a, li tiye jisteman moun ki fè sida yo pi rapid. Alò, fanm ansent lan, li tou ale nan plasenta, li travèse baryè plasenta, li tiye ti bebe a. E sa k fè ke pitit gason m, pandan madanm ou ansent, evite tout kontak avèk chat. Chat la te deja konnen ke twalèt la pa bon. Ou konn sa l fè? Li kouvri l. Li kouvri l avèk pousyè. Li kouvri l avèk fatra. Li kouvri l. Men w konn ki erè chat la fè ankò? Pandan li fin kouvri twalèt la avèk pousyè, l al woule ankò sou pousyè la, tout pwal li vin chaje avèk Toxoplasma gondii. Ou konn sa fanm ansent lan fè? Vin, vin, minou, minou. Epi men l gentan pran. Pis konbe fason ka transmèt chat yo, m te di w gen manipòte, li bay moun yo anndan lamen. Si gon moun ki fè sida, li bay lamen. Nèg sa tou pran ti toxoplasma li, al mouri pi vit. Si gen lòt fanm ansent k ap vin wè l, li tou bay toxoplasma. E si gen plen moun k anndan an la, li bay tout moun jèm sa. Pitit fi m, nan pwochen gwosès ou an, se w wè ke o se vwazen k ap tiye w, se vwazin k ap tiye w, se kote, e poutan se pa sa, se jisteman e chat la akoz de toxoplasma gondii. Lòt bagay ki pral pwovoke fos kouch, le café. Anndan kafe a, yo te idantifye l o senkyèm syèk, an grèk. An Grès, premye fèmye an, misye wè ke gen de pòsyon de kabrit, yon kabrit rete douseman, trè janti, epi yon lòt de pat rete anlè. Lè yo gade, yo wè ke fèmye a di, ban m wè poukisa kabrit sa w ap eksite konsa. Yo gade se yon ti grenn ke y ap manje. Ti grenn nan yo rele kafe. Anndan kafe a, yo mete yon dwòg ke yo rele, pitit gason m, la kafeyin. Se kafeyin sa, tout, n ap tande an anglè yo pale de energy drink. Sa nou rele, kisa, bwason enèjizant, kafeyin yo mete nan yo. Towo, wagamann, nou pa bay fè doktè yo fè anpil kòb konsa. Paske towo a, li tiye majorite moun yo, towo, wagamann, li tiye moun yo nan sa nou rele maladi kè pa defibriyasyon auriculaire oubyen ventriculaire. Se moun k ap bwè tout bwason ke nou rele les boissons énergisantes. Yo pa pou mwen. Men si w vle pitit fi m, pou fè m fè kòb la, pou w vin gon pwoblèm kè, ou mèt ap bwè yo. Meyè bwason an se dlo. Si w pa jwenn dlo, bwè ji natirèl. Apre sa, tout lòt bagay yo, kola, soda, kanpe yo, paske si w vle pote ti kòb la pou mwen, mèsi bokou. Nou pale de te. Te yo, mes chers amis, moun yo pa menm konnen, an medsin nou fè dè medikaman, nou fè yon dozaj, nou fè yon pozoloji, nou di men ki kantite pou moun nan bwè. Ou konn sa moun yo fè? Yo ba w yon gwo tenbal te, epi sa w tande an, yo tiye ti bebe a. Fos kouch. Fos kouch. Ansent, pa bwè te. Si nou bezwen sove timoun nan, gon pwodui ke yo rele mate, nou jwenn li an Frans, li tiye ti bebe yo. Li tiye ti bebe yo. Chokola, li tiye ti bebe yo. Se lè w fè sa w gade, ou wè ke fanm nan, konbyen mwa fanm nan ta dwe rive? Se 34 a 36 semèn d'amenore ki se 9 mwa. Lè w gade a 5 mwa, boum! Fanm nan akouche a 5 mwa. Li pèdi ti bebe a par le fait que l ap konsome bagay sa yo. Anplis ankò, li gon chat bò kote l k ap vin bonbade l avèk toxoplasmoz. Men se sa ki fè ke anpil fanm ansent, yo pa ka rive sove timoun yo. Pwochènman, m gen pou m vin pale de lenfètilite. Poukisa ke, n'est-ce pas, nou pa ka fè timoun pwovizwaman. E gen sterilite. Sterilite a siyifi se fini. Men lamedsin vini, pitit gason m, avèk yon nouvèl fòmil, lenseminasyon atifisyèl. M gon nyès mwen ki rive a 40 an, li pa janm ka tonbe ansent. Enben, m di pitit fi m vini non. M fè l antre vin sot New York, nou fon, pou nou fè enseminasyon atifisyèl pou li. Li fè 2 bebe. Lamedsin gen solisyon. Parce que la médecine, c'est une bénédiction divine pour l'humanité souffrante. Yon moun ki pa vle tonbe ansent, se ou ki pa vle. Sof ke, si n al dekouvri ou fè yon isterektomi total, sa vle di pa gen plasenta ankò. Si nou dekouvri ke ou fè sa nou rele yon isterosalpengo, yon isterosalpenjit, signifi ke 2 twonp yo bouche, dezole, nou pa ka fè anyen pou ou. Si nou devlope ke ou gen anovilasyon, ou pa janm ovile, la se fini. Men si nou fè yon tès, nou fè yon biyopsi de landomèt, nou wè li oke. Nou fè yon isterosalpengografi pa imajri, pa rezonans mayetik, nou wè ke tout ògàn ou bon, kòman ou fè pou pa fè pitit la? Menm si ou fè kis, menm si ou fè jisteman fibwom, kòman ou fè pa ka fè pitit la? N ap mete w sou enseminasyon atifisyèl, epi boum! Ou fè pitit la. On sèl bagay, e pa isi a ou fè l Pòtoprens, l ap koute w ant 3, 4 mil dola ameriken, men ou fè pitit la kanmenm. Les drogues, les drogues, ewoyin, kokayin, ewoyin, kokayin. Kisa yo fè sou konnen? Yo fè ke fanm nan tonbe nan fos kouch. Donk, non sèlman premye bagay yo fè, yo pwovoke yon ipotwofi fetal, ou wè ti bebe a vin tou piti piti, tankou yon rat, yon ti rat, en. Epi answit yo pwovoke sa nou rele fos kouch. Sispann bwè tenten sa yo, y ap fin avè nou. Mentnan, men manje ki bon pou kè la. Miw lan, m wè li, m twouve li nan an Frans. N ap jwenn miw, franbwaz an Frans, makewo an Frans, fwi de pasyon an Frans. Men lakay nou, n ap jwenn zanmann nan. Ou konn sa nou fè? Nou di nou pa bezwen zanmann. Gon seri de bon ti nwa, m wè nou pa bezwen nwa ankò. Jan moun Okap lontan te konn fè bon ti nwa, m sonje pit gason m, lè manmi m ap ban m yon diri, epi ban m yon sòs poul, epi mete yon nwa ladan l. Pit gason m, lè w fin desann bagay sa, ou bon ji chadèk, ou bon ji zoranj, ou manje pou 3 jou. Enben, men li, nwa sa, zanmann sa, piske nou pa, nou gen dwa pa ka jwenn lami, nou pa ka jwenn franbwaz, nou pa ka jwenn makewo e fwi de pasyon, men n ap jwenn zanmann lan. Zanmann nan bon anpil pou kè la. Nwa, pa manke nwa nan peyi a. Ou konprann? Pwa chich, èske pa gen pwa chich an Ayiti? Hein? Hein? Yeah. Hein? Kòman? Men li chaje avèk pwa chich nan mache a. Rapidman gade, mes chers amis, n ap wè ke pwa chich la li bon pou kè. Ann al wè ki 7 manje pou nou pran pa jou. Men li, nou di konsa, oh, n ap pral wè, mezanmi. Nou di, mezanmi, m bezwen anpil lajan, fò m ta gen 300 dola, 400 dola pou m manje. Pitit gason m, a 100 dola, oubyen pou pitit bous yo, 250 goud, ou ka byen manje. Ann al wè. Men li, ou bezwen pwoteyin. vyann sele. 250 goud, ou di ke, bon, m pa ka achte yon poul, m pa ka achte yon poul antye, ebyen, ban m achte yon ze peyi. Konbyen yon ze peyi vann? Hein? Nou mèt ekri pou mwen, paske lè m ap vini pwochènman pou m di nou, men sa pou nou fè pou nou byen manje pa jou. Nou pa ka achte gwo poul lan, gwo poul peyi an. Moun ki gen grann bous yo, achte yon poul. Men moun ki pa gen grann bous yo, ou pran yon ze, ou gentan byen manje, hein. Sa se yonn. Yonn nan aliman pou byen manje. Ou pati, ou byen pati. Dezyèmman, lipid. Bon, nou gen dwa pa ka jwenn lwil doliv lan. Li koute chè. Enben, kisa nou fè? Hein? Bon, le pli souvan, m wè ke nou ka jwenn yon ti glòs lwil. Hein? Pa met anpil lwil, paske lwil dorijin animal, grès kochon avèk grès poul, nou konn wè po poul blanch lan, hein? Yo pa twò bon pou lasante. Men kisa nou fè? An nou pran ti glòs lwil, pa pran anpil. Yo deja pa bon pou sante an. Nou pa ka jwenn lwil doliv lan, men se lwil grès kochon ke nou ka jwenn, enben n ap pran ti glòs lwil. Konbyen glòs lwil vann? Hein? 50 goud? Enben wè, 50 goud, e tande byen, n ap di ke otan di mache an di, etsetera. Paske nou konnen m pa konn ale, mwen m antre tou, m al wè. M di, m bezwen, yo te mande mwen kòm espesyalis pou m wè kòman m kapab ede moun Site Solèy avèk 250 goud pou yo manje. Byen manje. Men li, m di yon ze, yon ti glòs lwil, yon ze se pwoteyin. Dezyèm nan, kisa nou wè? Grès, lipid, yon ti glòs lwil. Answit, glisid, sik, nou fè yon ti dlo, nou jwenn yon sitwon. Konbyen sitwon vann? Nou jwenn yon 10 goud sitwon, 20 goud sitwon. 50 goud? Ok, 50 goud. Nou pral wè, 50, 25 goud ze, 50 goud glòs lwil, 50 goud, kisa? Sitwon, pou nou fè yon ti ji sikre, sikre, nou wè la? Les sels minéraux, ki kote n ap jwenn sèl minero? M te bay sa avan yè, nan dlo. Nan dlo, se sa k fè ke dlo a, se yon eleman endispansab. Dayè, an medsin, dè ke nou fè 5 jou nou pa bwè dlo, n ap mouri. Nou dwe bwè yon vè dlo, jisteman, nou gen 3 fwa 8, ki bay 24 è de tan. Si nou ka bwè yonn a de vè dlo 3 fwa pa jou, n ap konbat tout pwoblèm ki genyen an tèm de tout dechè yo ki anndan nou an, n ap elimine yo. Mwen, m bat m bwè jiska 3 vè dlo. M bwè 3 vè dlo nan maten. A midi, m bat m bwè 3 vè. Aswè ankò, m bat m bwè 3 vè. M netwaye tout dechè. E answit, m bonbade kò a avèk sa nou rele les sels minéraux, potasyòm, kalsyòm, kalsyòm, fè, mayezyòm, yòd, etsetera. Se yo menm ki sèl minero yo. Mentnan, les vitamines. Vitamin A, B1, B1 se tiamin, B2 riboflavin, answit ou genyen B5 piridoxine, B5 asid pantotenik, B6 piridoxine, B9 nou gen asid folik, e vitamin C, vitamin D, ki kote n ap jwenn yo? Nan fwi e nan legim. Kisa nou fè konnen? Nou te di 50, 25 goud pou yon ze, 10 goud pou, 50 goud pou yon glòs lwil, 50 goud pou yon sitwon. Nou te di n ap pran 3 vè dlo. 3 vè dlo. Nou konnen nou ka jwenn dlo a nan yon ti bidon dlo 50 goud. Ok? Mentnan, nou di nou p ap ka jwenn tout fwi yo, n ap jwenn yon sèlman yon fig bannann. Konbyen fig bannann vann? 25 goud. 25 goud. Nou wè l? Epi, nou bwè dlo. 250 goud, ou gentan manje pou 24 è, ou manje pou yon jou. Kò a gentan an bòn sante. Petite bouche. Alò, si se pou yon moun ki petite bouche, ki yon malere. Men gran nèg la, li ka achte yon poul, li ka jisteman pran lwil, meyè lwil la, se pa lwil grès kochon an, se lwil doliv. Donk, li menm li ka jwenn bon ji natirèl. Ok? Answit, li ka jwenn sèl minero, li jwenn bon dlo potab, e answit vitamin yo, li pran anpil fwi e legim. W ap wè lakay li gen rezen, jisteman, gen pòm, ou konprann, gen zaboka, gen fig bannann, etsetera. Men pou pitit bous la, m te fè yon plan pou moun Site Solèy. Pitit fi m, a 250 goud, m fè moun yo manje byen. Epi lè yo te gade moun yo, lè sa nou t ap fè pou moun yo ki VIH pozitif lan. A 250 goud nou fè moun nan manje byen, epi nou bay medikaman ARV kont VIH sida. Gade, aprè 2 semèn, medam yo vin tèlman gra, ou pa fout di yo fè sida. Kisa ARV a fè, sa w konnen? Moun nan te nwè, li fè l klè. Moun nan te tèt kout, ARV yo vin fè cheve yo pouse. Moun nan pa t gen dèyè, dèyè soti. Moun nan vin 3 fwa, 10 fwa pli bèl. E answit, yon ti depans 250 goud pa jou, moun nan vin gra pi bèl, epi nou mete yo sou ARV. Ou konn sa yo fè? Piske yo vin pi bèl, pi fre, se efè segondè medikaman an, yo mache bay lòt moun li anndan Site Solèy. Pitit gason m, fè anpil atansyon. Paske trè pwochènman, fò m vin fè yon kou isi a sou zafè VIH sida, par le fait que nou gen tout moun pran l. Nou gen tout jenerasyon pran l. Tout! Pa gon moun nou pa genyen, ke se medsen, ke se enjenyè agwonòm, ke se jisteman lè teyolojyen, tout pran. Poukisa si w konnen? Se paske enfòmasyon pa gaye. Alò ke, kisa nou vle fè? Nou gon pwojè an 2030 pou nou wè si nou va mete fen a jèm sida. Mentnan, men fwi ki la pou netwaye ren. Menm jan gen fwi k ap detwi ren, fwi sa yo, men sa yo fè, olye pou moun sa al tonbe nan dyaliz, al mouri, nou bay 1 an, 2 zan, wè. Ozetazini nou jwenn, an Frans, gen anpil myrtille, gen mûre. Wè canneberge lan, canneberge lan se number one. M pa konnen si gen canneberge an Ayiti. Canneberge la li menm, li rich an lò, li gen anpil antioksidan. M kwè ke yo vann canneberge la, sèl bagay mwen menm m t ap achte nan makèt se canneberge. Sa li m ka pran l anndan makèt la. Ok? Donk li menm li rich antioksidan. Kisa antioksidan ye si w konnen? Tout bagay ki la kont vyeyisman prekòs. Tout bagay ki la pou elimine lè dechè metabolik. E dechè metabolik yo, se yo ki fè nou vyeyi, se yo ki fè ren an mouri, se yo ki tiye ren, se yo ki tiye kè, se yo ki tiye sèvo. Ebyen, difè ke nou pa konnen yo, ebyen, vwala poukisa ke fè ke n ap touche, n ap frape. Ebyen, canneberge la, se li nimewo 1. N ap jwenn li nan makèt. Nou mèt, sèl bagay nou ka achte nan makèt lan, canneberge lan. Nou ka achte fwi yo tou. Fwi yo nou mèt achte yo. Men tout bagay nou wè ki anbwate yo, moun k ap pran pòz pou y al bwè lèt kanasyon. Moun k ap al bwè bay bwat de konsèv, ice cream. New York, jisteman, m te toujou di, bon, bagay sa yo pa pou mwen, m pa bwè yo. M ale nan kote k genyen pwodui òganik yo. Se yo ke, e sa k fè m rete jèn konsa. A 47 an, n ap wè ke menm lè m gen 70 an, m ap rete jèn. Poukisa? E se sekrè bagay sa yo. Kisa m te di nou lè pipi nou jòn? Kouri al bwè dlo. Paske ren an kòmanse ap mouri. Li pa kapab ankò. Se paske li gen twòp dechè. Ou konn kòman nou di dechè yo, pou nou konprann pi byen, se tankou se yon pakèt ma labou ke grès yo vin kreye, sik yo vin kreye. Kounye a la ki pral manje ren an. Se sa k fè ke anba ti vant nou ap fè nou mal. Epi nou bay yon pipi koulè jòn. Depi nou wè jòn, blop, pitit gason kisa w fè? Kouri bwè dlo. Bwè 3 vè dlo, epi w wè pipi an vin netwaye. Epi w wè sa nou fè pou ren an? Nou soulaje l. E nou pa prale nan emodyaliz, nou pa pral vin fè ensifizans renal pou lavi. Depi ren atake, ou la pou lavi. Èske se klè? Mentnan, men ki bwason pou nou evite pandan ke nou ansent? Pa bwè kafe, pa bwè te, bwason gazez yo jete tout, tizàn. Ou wè tizàn nan, an Ayiti m tande medam yo fò nan bay sa. Ou pa menm gade dozaj etc. Yo detwi ren an, yo tiye ti bebe a. Epi se sa k fè ke anpil timoun yo fèt avèk dè pwoblèm paske nou tande medam bwè tizàn. Mentnan, e men medam yo konn manje ze kri, ò non yo pa santi ke yo gen anvi pou ze kri. Enben ze kri an li pa bon pou ti bebe a. Ze kri an konn gon seri de jèm ladan l, epi jèm yo tou ap travèse baryè plasentè an, pitit gason m, yo tiye ti bebe a. Oubyen ze a mwatye kwit, yo pa kite l fin kwit nèt. Ou konn sa mikwòb yo fè a lenteryè? Yo pa fin detwi, paske pou yo detwi se a 100 degre Celsius. Enben piske w fè a mwatye kwit, ou a 60 degre, yo egziste, yo tou travèse, y al tiye ti bebe a. Vyann kri, yo rele yo steak tartare. On seri de moun, lè yo rive nan New York, fè grimas, ap imite blan ki tonbe nan roast beef, steak tartare. Sa yo pa pou mwen, pour le fait que yo pral atake ti bebe a, paske yo gen des jèm nan yo ki pa detwi, e finalman ke y al atake ti bebe a. Janbon kri, charcuterie, sa nou rele Ozetazini prosciutto, salami. Ou konn sa Ayisyen an fè? Li vann bon ti poul peyi pou l al tonbe nan hot dog, sosis ak salami k ap tiye yo, ki rich an nitrozamin, ki ba yo gwo vant, ki ba yo pwoblèm fibwom, ki ba yo pwoblèm de kis, ki ba yo pwoblèm tansyon, pou yo fè nou medsen vin fè kòb pa inyorans. Kontinye gen gwo vant nou, kontinye ap defòme nou nan lobezite santral avèk gwo vant epi dèyè plat, kontinye ap fè maladi kadyovaskilè, sik, tansyon, kolestewòl, pa inyorans, par le fait que se vye manje sa yo ki sont des poisons ke yo fè yo fabrike, yo rele des aliments préfabriqués nan market, se yo k ap tiye nou. Fwomaj, fwomaj a pat mòl, fwomaj a kwout lave, pwason kri, fime, sushi. Moun yo tonbe nan sushi, yo pran pwason an, epi yo fime l, epi yo tonbe ladan l, san ke li pa meyè pwason, fò bouyi l. Lè w fin bouyi l, plus rien ne reste. Se sa k fè ke an medsin, mes chers amis, meyè dlo ki gen, se dlo bouyi, l'eau de la cuisson. Mentnan, men fwi ke nou pa dwe pran pandan ki entèdi, papay la. Papay la gon pwodui ladan l ki al detwi plasenta a, li tou tiye ti bebe a. Sa pa vle di ke lè w, èske m di lè w pa ansent pou w pa pran l? Lè w pa ansent ou mèt tonbe nan papay. Bon bagay, bon bagay, ok. Men lè w ansent, pitit gason m, di madanm ou, papay ou te konn ap pote pou li a, w ap kanpe l. Anana, anana jisteman se youn nan meyè bon fwi ki genyen. Li gon kabemolayin, se bon bagay. Kabemolayin sa bon bagay. Li ede ren, li ede kè. Men atansyon, poutan lè fanm nan ansent, li pran anana, kèlke tan pli ta ou tande ke ti bebe a mouri. Epi ou konn sa n ap di? Oh, se vwazin nan ki pa vle wè nou. Pa inyorans wi. Nan pwen okenn Ayisyen ki janm mouri de mò natirèl. Tout lanmò nou se lentèl ki fè, ki fè sesi, ki fè sela. Men bagay yo k ap tiye nou an, pa inyorans, nou pa janm enfòme epi n ap mouri. Tamaren. E tamaren, ou gen dwa pran yon ti tamaren, men fò w pa pran li an eksè. Rezen sèk, pa, m wè yo vann yo nan ti bwat nan, jisteman, nan makèt yo. Nou konn wè ti rezen sèk, tou nwa. Pa gen sèk, men li l ap tiye ti bebe a. Ok? Paske li pa bon, nou mete sa entèdi. Si nou vle sove ti bebe a. Pou nou sispann ap di ke se tiye vwazin nan voye tiye nou, paske nou menm nou kapab ansent, yo menm yo pa kapab. Aktyèlman la, lamedsin di pa gen moun ki pa ka tonbe ansent. Nou gen yon enseminasyon atifisyèl. Nou fin gade pou ou, si apre tès yo nou wè ke pa gen posiblite, nou di w dezole, dezole. Vitamin ki bon pou kè la, vitamin B3. Wè, vitamin B3 sa, tianin, li menm li trè enpòtan pou kè la. Kisa l fè si w konnen? Li fè ke sikilasyon san an pi byen fonksyone. Poukisa kò nou konn bay odè daprè nou menm? Se paske pa jwenn oksijèn. Difè ke gen oksijèn, sa pèmèt ke kò lòm nan, lè nou mouri, jisteman, vin pa gen oksijèn epi nou pouri santi, nou vin dekonpoze. Men difè ke nou rete an vi, jisteman, gen yon kantite doksijèn, li fè nou rete nòmal. Vyann po kò nou pa ka santi ni dekonpoze. Men le jou, pitit gason m, nou va mouri, pa gen oksijèn ankò, e ke finalman nou pral dekonpoze, nou pral santi. Ou pa wè sa lamedsin fè? Se lamedsin, wi, ki vini avèk bagay, envante, di refrijeratè pou gentan pran vyann nan, epi kòman lamedsin te fè envante sa? Te gen des aksidan ki te fèt nan peyi zòn polè yo, epi avyon tonbe, bay depi 15èm, 16èm syèk, epi ou wè ke tout moun sa yo ki mouri yo, kò yo rete konsève. Les experts di, ah non, fò nou pote atansyon. Gen lè se paske se nèj la ki kenbe kò moun yo. D'où, justement, les grands experts américains, nèg yo vin envante le réfrigérateur. Ki bon, ki fè ke manje w pa gate. Nou di bannann nan, li trè enpòtan. Bannann gen potasyòm, li ede kè lan, e bannann gen mayezyòm. Donk, men gen manje oubyen aliman ki konpoze, ki enkonplè, tankou pen. Men sa k nan pen an, ou jwenn jisteman sik, ou jwenn yon pwoteyin ki se glitèn nan, ou jwenn dlo, dakò? Men li pa gen anpil grès. Li 1 gram de grès, ok? Li pa yon aliman konplè. Men li ede anpil moun. Lè moun yo grangou, yo pran pen. OK? Donk li ede moun. Men si w manje, si n ap pale an tèm de nitrisyon, pen an pa ka ede w rezoud pwoblèm nitrisyon. Ann nou wè kisa ka ede w. Wi, pen an ka bloke grangou. Ban m poze nou yon kesyon. Nan tout matyè òganik sa yo ke m site la, kiyès ki konbat grangou ant pwoteyin, grès e sik? Kiyès ki reponn? Se grès. E sa k fè ke m sonje te gen yon vwazen ki manje anpil. Madanm li di ke m pral fè l sispann manje. Li pran yon diri avèk nwa djondjon, nou konn wè nwa, pa vre? E djondjon, pa vre? Epi li plen lwil, li mete prèske yon demi galon lwil. Depi premye kiyè a, vant misye plen. Poukisa? Se paske se lè m vin nan medsin, m vin konprann ke se grès ki plen vant moun. Pa gen nèg ki manje anpil vre. Se grès ki manke nan manje a. Pitit gason m, le jou madanm ou konn ap di w manje 3 chodyè, etsetera. Le jou madanm nan mete yon demi galon lwil, pitit gason m, depi nan premye tas diri a w ap kanpe. Mentnan, men aliman ki konpoze e konplè, le lait. M sonje ke nan zafè matchin Ozetazini, sa nou rele taste bud lan, anpil moun tonbe ladan l, nan USMLE an. Se, yo di ki aliman ki konpoze, ki konplè. Gen aliman ki konpoze, ki enkonplè, gen aliman ki konpoze, ki konplè. Men yo di ke li manke yon grenn eleman, menm lè l konplè. Pèsonn pa t ka jwenn li. Ki eleman li ye, si nou konnen? Le fer. E sa k fè ke lè n ap bay ti bebe yo tete, n ap wè ke apre 6 mwa, nou menm fò ke nou bay lòt ti manje apre 6 mwa pou l kapab vin gen fè la. Paske ti bebe a p ap gen fè pandan 6 premye mwa sa yo. Tout fè ke l te pran, se te fè manman an. Nan lèt, nan jisteman, tout nan konsepsyon pandan l te nan vant manman an. Depi l soti, li pa jwenn fè ankò. Genlè nou pa konprann. Tout san l te jwenn yo, fè li te jwenn yo, lè l te nan vant manman an. Depi l soti nan vant manman an, li p ap jwenn fè ankò. Ok, se sa k fè ke lè n ap ba l lèt manman an, se yon aliman, se vre, konpoze e konplè, men pa gen fè anndan lèt an jeneral. Li gen tout bagay, sof, ou wè sa m mete, li gen tout bagay, pwoteyin, lipid, grès, li gen sik, li gen vitamin, li gen sèl minero, li gen dlo, li gen fib. E sa fè ke ti bebe a toujou ale a la sèl. Se fib yo wi ki fè ti bebe a twalèt. Men li pa gen fè. E sa k fè ke lè aprè 6 mwa, ou bonbade ti bebe a avèk manje pou l kapab jwenn manje ki gen fè ladan l. Mentnan, manje pou w kapab siviv. Ou wè, si ou fè 5 jou ou pa bwè dlo, w ap mouri. E dlo a, pitit fi m, ki pral pèmèt ke w siviv. Si w bezwen siviv, fò w pran ti pwoteyin nan, nan vyann ze lè, fò w pran ti grès lan, fò w pran ti sik lan, fò w pran ti vitamin. Kote w ap jwenn vitamin nan? Nan fwi ak legim. Ki kote nou jwenn vitamin? Se nan fwi ak legim. Sinon, n ap oblije preskri w dè vitamin, ou pral depanse anpil lajan. Epi, ou jwenn dlo, sèl minero nan dlo, epi lè fib ke w jwenn ankò nan fwi e legim. Men 11 oligoeleman ki pèmèt ke nou viv pi lontan. Men yo, wi. Ou jwenn kalsyòm nan, nan lèt. Ou jwenn fosfò. Fosfò ou jwenn nan lèt, ou jwenn li nan yanm, bay fekilan, fosfò. Nou di nou p ap manje yanm, nou p ap manje patat, men li. Potasyòm, nou sot wè nan bannann. Nou di nou p ap manje bannann. Mayezyòm, nou jwenn li nan bannann. Sodyòm nan tout bagay nèt, paske ou konnen se le sel. Le sel chlorure de sodium. Fè, nou di nou p ap manje legim e fwi. Tout plant vèt yo, yo gen fè. Fliyò, n ap jwenn yo jisteman nan fwi avèk legim. Kwiv nan fwi ak legim. Zenk nan fwi ak legim. Ou wè yòd la? Lè m gade o nivo Plato Santral, mezanmi, anpil moun nan Plato Santral fè gwat. Poukisa? Paske yo pa konsome les fruits de mer. Pwason, wi. E sa k fè ke si nan nou la nou pa manje fruits de mer, pwason, etsetera, krab, n ap wè ke gwat nou, fò, nou pral defòme trè lèd e je nou ap soti. Paske, men li, ki kote n ap jwenn yòd la? Li menm li p ap jwe avè w. Ou pa pran l, oke, fwa te gon ti stòk, li konsome tout stòk lan, epi fwa di m pa gen ankò non. Sèvo a di, tonbe voye dè, si n ap gade anndan kò sa, nou menm se son dè mèvèy. Lè m ap gade le corps humain, sèvo a di, voye yòd pou mwen. Fwa di m pa gen ankò non. Ou konn sa sèvo a fè? Li frape yòd, frape fwa. Fwa di l pa kapab, epi li vin tonbe an dekonpansasyon, Epi, sa w tande a, men gwat, men gwo pwoblèm, ou defòme, ou vin trè lèd. Yon operasyon konsa, 25 a 30 mil dola US. Si se malere, yo ka fè l pou ou, jisteman, a petite bourse, et cetera. Menm yon 50 mil dola ayisyen, paske w pa bon. Alò ke ou te ka evite sa nan yon ti pwason sèlman. Nou wè jan, èske nou wè kòman yon pèp ap tonbe malad pa inyorans? Yon ti pwason pou l manje. Li pa janm manje ti pwason an, fruits de mer, ti krab, ti pwason an, epi men kou l, men gwosè. E sa k fè ke si w pa konnen enfòmasyon sa yo, ou p ap viv, ou pral tonbe malad, e maladi sa yo, pitit fi m, ou pral depanse anpil lajan. Souf, tout sa yo se nan fwi avèk legim. An nou wè manje ki bon pou fwa avèk ren. Ou wè lay la, nou, lè nou al gade nan medsin, lay la trè bon ni pou fwa ni pou ren. Li netwaye tout dechè, tout bagay ki ta pral detwi ren an. Lay nou wè la. Le miel, nou di nou pa bwè siwo myèl, hein, men le miel, gelée royale. M wè yo fè sa anpil nan zòn sid la, mwen m te tonbe nan yo, paske m te bezwen netwaye ren m, hein. Gelée royale, myèl, lay, tonbe nan yo, bonbade yo, paske y ap netwaye ren an, pou pa vin nan emodializ, ap vin tonbe malad, depanse anpil lajan, chak 3 jou, pou n ap mete, fè emodializ pou netwaye ren, netwaye ren. Kote w gen lajan, 3 a 6 mil dola chak 3 jou. Chak 3 jou, 3 a 6 mil dola US, wi. Kote w ap kapab? E alò ke, pitit gason m, si w ta pran ti lay ou, si w ta pran ti myèl, ti jele wayal, ou t ap konbat bagay sa yo. Anana, ou wè anana pa bon pou fanm ansent, men tout moun ki pa, depi w pa fanm ansent, ou ka tonbe nan anana, men bromelain ke m t ap pale de li la. Bromelain nan, li pa vle wè tout vye manje, vye manje, dechè ki ta pral manje ren an. Bromelain nan, l atake tout. Epi sa w wè la, gade, mwen, pitit gason m, si w gen yon anana lakay ou, pote l pou mwen. Vyann, men meyè vyann ki bon pou kè lan, pitit gason m. Vyann kòdenn, wi. Nou chaje ak bèl kòdenn ann Ayiti. Nou pa manje yo, n al tonbe nan kòdenn pèpè plastik. Enben, vyann kòdenn nan, li pa genyen asid gra satire. Se asid gra satire sa ki pral detwi, ki pral detwi, pitit gason m, kè lan. Etan done ke kè lan pa vle wè asid gra satire, ki rich nan tout lòt vyann yo, men lè w pran ti vyann kòdenn nan, an jeneral, tout bèt volay yo, yo trè bon pou kè lan. Men meyè la, pami tout bèt volay yo, e reveran pastè, men number one nan, se vyann kòdenn. Vyann kòdenn. Bon, men ti plant ki bon pou kè lan. Lay, len. Gon plant m pa wè l ann Ayiti, ispagou la oubyen psyllium. Men si nou pa ka jwenn psyllium, ispagou la, nou ka tonbe nan ti avwàn nan. Ti avwàn nan ap ede ren anpil, l ap netwaye tou veso sangen yo. Lè nou manje twòp sik e twòp grès, yo vin fè yon malabou, yo bloke sikilasyon an. Depi sikilasyon an bloke, san pa ka monte nan kè, n ap mache konsa, nou vin fatige, nou pral mouri. Se nou k pwovoke lanmò nou. Nou pa ta dwe mouri non, aux environs de 70 ans. Se mal manje ki fè nou avan, nou pa ta dwe mouri 54 a 52 ans non. Men bagay la, mal manje, se paske nou mal manje. Ebyen, nou pran ti avwàn nan, l ap ede kè la, l ap ede veso sangen yo. M pa konnen si gen len ann Ayiti, men m konnen gen lay la an kantite, donk bagay sa yo, eksperyans nou fè an medsin, nou wè ke yo trè bon pou lasante. Men ni, nou refize, nou p ap fè spò. E ki lè sa m kontan, m wè reveran pastè ap fè spò. Men nou menm, nou di, ah non, nou paresez, nou p ap fè spò. Twa bagay, wi, ki fè n ap sispann vyeyi jisteman avan lè nou. Pitit gason m, premye a rele spò. Dezyèm nan se lamou. Yon sèl madanm, yon sèl mari. Nou refize. Lè Bondye te di nou, nou chak pou mari, nou chak pou madanm nan, se pou nou te ka viv pi lontan, wi. Paske yo vin wè ke an medsin, lanmou, gon sèl madanm, yon sèl mari, nou viv trè lontan. Li sou la, kè te chaje avèk lè dechè metabolik, avèk yon seri de strès, etsetera. Li redwi yo. Epi ou wè kè a vin netwaye. Demen maten, gade, ou vin nouvo. Pitit gason m. E lanmou, li gen ladan l, li somnifè. Premye bagay ke fè, li aji sur sèvo an, li pèmèt ke jisteman gon seri de bagay ki pèmèt ke sèvo a konplètman netwaye. Li aji sur le cœur. Li fè kè a kite lou. E sa fè ke Mireille Mathieu te di, le cœur devient lourd, moins lourd en amour. Paske li ede kè la kont strès, kont pwoblèm. Gade pou wè, yon dam ki pa gen mari, se fou, li vyeyi, li akaryat, li mouri beaucoup plus vite. Kontrèman a yon dam, jisteman, ki gen mari li, ok, n ap wè ke li rete jèn pi lontan. An nou gen tan? An, ok, trè byen. Trè byen, trè byen, trè byen. An, yo byen viv, yo byen viv, trè byen. Nou tande? Donk, si y ap byen viv, bon, mesye yo, sispann fè medam yo ap soufri pou mwen menm. Par le fait que okipe yo, pa bat yo, pa fè yo pase mizè. Paske manmi m e papi m, yo te viv byen. E sa fè ke jodi a la, m kapab viv byen avèk moun pa m nan. Spò kè la, tout spò ki gen gran andirans, ou sove kè la. Depi ou fè yon spò, m te di nou se twa bagay ki fè nou rete jèn, hein. Se spò, se lanmou, epi se fwi e legim. Ou wè spò la li menm, men poukisa? Spò la, kè a li menm, depi ou wè yon aktivite de gran andirans, aktivite fizik, ou gentan di kè la, ou pral viv pi lontan. Kilè yon kè kapab viv lontan? Se le fè ke kè sa, pitit gason m, li bat ant 70 a 80 batman pa minit. Pitit gason m, le jou ou kite kè la depase 80, li nan 81, li nan 82, 90, w ap prepare lanmò. Se yon motè k ap fini, menm jan yon vye kamyon bwat ki gen yon motè ki pral fini. Donk, pou repare kè la, men li, men spò yo, tout spò an jeneral. Men si w pa ka fè tout, ou ka fè senp sa, yon ti natasyon, bò lakay ou gen yon ti pisin, oubyen si w pa gen pisin, al pran yon ti ben lanmè, ou fè yon ti naje, kè a soulaje. Oubyen al nan yon rivyè, si w pa ka jwenn lanmè, ou pa ka jwenn pisin nan, ou pran yon ti ben rivyè, l ap ede kè la. Answit, lakous jogging, moun yo k ap mache yo, k ap fè ti kouri, ale fè ti spò la, n ap detwi tout vye kalori, tout vye malabou ke eksè de konsomasyon an grès e an sik yo te fè anndan ni kè e veso yo, e answit w al wè ke kè sa, pitit gason m, li reprann rapid. Epi velo, men fè nou sezi, mwen vini nan zòn Mòn Wouj jen dènye, m gentan wè yon gym la bò stasyon, nan ponp gazolin nan. M pa janm wè youn nan figi sa yo isi a la. Mwen m gentan fè l, ou pa janm rete jèn pandan lontan. M pral gen 47 an la, 47 an. E premye avril ki pral vini la. Mwen gade de, bon, ok, si m t ap remarye, si m t ap remarye, m pa ka pran yon fi 40 an. Poukisa daprè ou menm? Se youn nan pi gwo pwoblèm ki genyen nan separasyon lòm e lafam. Poukisa se ke nou wè an medsin de 49 a 55 an, fanm nan pral, pitit gason m, tonbe an menopoz. E gen fanm ki tonbe an menopoz prekòs. Prekòs. Ou konn sa menopoz la ye, pitit gason m? Ou fin marye, ou pèdi maryaj ou an. Dezole. Paske li pa ka pwodui ankò estwojèn. Se estwojèn nan ki te fè ke li rete jèn, li bèl, kò l plen, bonbe, eksetera. Pati jenital li bonbe, eksetera. Pitit fi m, le jou l pa gen estwojèn, pati jenital li, ou konn wè po bèf. E sa nou rele vajinis atwofik. Piga nou ri non, paske nou pral rive ladan l. Nou pral rive ladan l. Ok? Mentnan, de se fè, nou wè ki gwo danje ki genyen. An medsin, il est dit que an medsin, lè n ap chwazi mari nou, paske gason rive jiska 80 an, l ap fè pitit toujou. Enben, kisa nou fè? Si nou vle rive menm jan ak mari an, enben, kisa nou fè? Pa pran yon moun ki menm laj avè nou. Mentnan, èske sitwon bon pou lagwosès? Bon, sitwon pa bay pwoblèm lè fanm nan ansent. Men sèlman, pral gen de chanjman òmono. Nou konn wè ke sa k rive, pandan fanm nan fè sa, jisteman, gen chanjman òmono, estoma li vin, kisa nou konn obsève? Òmon, padon? Felisitasyon. Lè gen chanjman òmono, ki òmon ki plis aji? La pwolaktin, ou gen estwojèn. Estwojèn nan, se li ki te fè fanm nan gen dezi seksyèl. Nou wè jan Bondye fè ba yo, pou fanm nan fè pitit, fò ke li enterese a mari l. Bondye mete estwojèn nan. Ou konn sa pwojestewòn nan pral fè li menm? Li vin prepare akouchman an. Li di matris lan, aranje w pou w resevwa ti bebe an. Plasenta a, se li ki prepare l, epi wè ti bebe a, pandan m te nan vant manmi mwen, pitit gason m, m te anndan yon paradi. Enben, chanjman òmono sa yo pral fè ke vin gen konpresyon ant plasenta a ki konprime, k ap kofre jisteman estomak, fanm nan vin kòmanse gen refli ezofajyen. Sa vle di kote ke l ap vomi, l ap vomi. Estomak kwense, l ap krache, l ap vomi. Se chanjman òmonal ki fè sa. Pa nwi l, pitit gason. Sitou nan 3 premye mwa yo, premye trimès yo, apre sa, nan dezyèm trimès, l ap vin oke. Ou konn sa mesye yo fè? Yo abandone moun sa, lè nan moman difisil sa. Se sa k fè ke anpil nan timoun sa yo, lè n ap gade nan aspè psikosomatik, ki se prédominance de l'esprit sur la matière, lè timoun nan fèt, du fait que papa te abandone manman nan 3 premye oubyen durant la grossesse, li vin chagren. Ti bebe sa toujou pè moun. Li pa vle rete kote gen moun. Li pa ka parèt. Jodi a, ou wè m ap pale la, si m te nan kondisyon sa, m pa t ap menm vin pran mikwo a. M t ap di, wi, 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 non, m p ap vini, m p ap vini. Èske nou la? Donk, c'est bon. Mentnan, ki manje ke nou dwe manje pandan nou ansent? Nou dwe pran 5 fwi. Agrim yo se sitwon, zoranj, chadèk. Chadèk se, le nom scientifique de chadèk se pamplemousse. Ok? Nou pran yonn nan agrim yo, nou pa bezwen pran tout. Agrim se tout fwi sa yo, hein? Zoranj, chadèk, et cetera. Yo rich an vitamin C. Ou pran yonn nan yo, kòm fanm ansent. Ou pran ti kawòt la, paske ti bebe a pral bezwen bêta karotèn nan, ki se yon vitamin A, pou l fè de bagay. Li fè l grandi, li fè l kisa? Li pwoteje zye a. Nou, kisa nou fè sou konnen? E sa fè ke m ap gade manmi m, lè l ap fè m, m ap gade lòt yo, gen nan yo ki gen, li te pran plis bagay ke lòt yo, yon pòsyon pi wo, epi menm ki wotè l fè m. Li pa t pran bêta karotèn. Kilè nou pa la? Si l te pran bêta karotèn, t ap wotè papa monchè an. Ok? Li pa pran bêta karotèn, li pa bwè lèt, li manke pran yon seri de bagay ki fè ke li mete m nan yon wotè ke m pa vle. Ok? Poutan gen lòt yo ki pi wo. Manman k fè sa, hein? Fò w pran zepina lè w fanm ansent, paske zepina la, w konn sa l fè? Li ba w asid folik. Kisa asid folik la fè, pitit fi m? Se li ki anpeche ke ti bebe a pa defòme. Tout ti bebe w wè ki defòme, ki ti kokobe, pye tòde, tèt vire adwat agoch, se paske pa genyen zepina. Lè n pran zèb egwi, ou konn sa nou fè? Nou bay fanm nan al depanse lajan nan konsome asid folik. Men sa k asid folik la, zepina. Men si w te pran zepina lè n pran zèb egwi, ti bebe a pa t ap defòme. Tout bagay yo de la nature. Epi w pran yon ti lèt, lè w akouche, chak jou, fò w pran yon fwi, ou pran yon ti kawòt, ou pran zepina, ou pran yon vè lèt, epi w pran yonn nan fwi sa yo. Si w pa ka jwenn gwo bagay yo, ou pran zanmann. Oubyen ou pran nwa, ou pran pistach, ki rich an zenk, ki bon pou lasante. Men li. Ti bebe sa ap tèlman byen parèt, byen grandi, byen devlope, w ap sezi. Kòman w kouche lè w ansent? Ou konn sa fanm nan fè? Li lage kò l blo. Se sou kote goch la pou dòmi. Paske lè w kouche sou bò dwat la, ou bloke ti bebe a. Venn kav la, sa venn kav la fè, sa w konnen? Se venn kav la nan vant lan ki pote san pou nouri ti bebe a. Ou menm pa inyorans, ou kouche sou bò dwat la, ou bloke venn kav, kounye a venn kav pa ka ale nan plasenta, nan veso plasenta yo, pou al pote san, manje pou ti bebe a. Ou konn sa Ayisyen konn di? Ò, se nan tèt ke manman an, se ti bebe a manje. Si tèt sa t ap resevwa manje, sa k t ap rive? Tèt la t ap santi. Paske lè w fin manje, kisa w wè? Ou pa wè bouch ou vin bay movèz odè lè w ap dòmi? Enben, tèt sa t ap santi. Pitit gason m, ou pa ka manje nan tèt, ou manje nan kòdon onbilikal la. Se la w pote manje, manman pote manje pou ti bebe a. Sispann kouche sou bò dwat pou nou pa touye ti bebe a, pou nou pa fè frè l, pou nou pa fè ke li pa devlope. Kouche sou bò goch, hein? Kouche sou bò goch, lè sa ou pwoteje ti bebe a. Mayezyòm, nou te pale de li, nou di ke tout moun ou wè k ap fè twoub aritmi, k ap fè ACV, eksetera, se paske yo pa pran mayezyòm. Ban m ban nou egzanp de mayezyòm. Yon fanm ansent fè sa l vini, epi nou, li gen yon triyad klasik. Li fè tansyon, paske li t ap mal manje. Li fè edèm, sa nou rele nan Nazak, pye l anfle, vant li anfle, vizaj li anfle. Epi lè nou gade l, l ap pipi pwoteyin. Eklanpsi, eklanpsi. De bagay ki pral tiye l, wi. Kriz toniko-klonik, li pral tiye fanm sa. E sa k fè ke a chak segonn, nou gon fanm ki mouri. Chak segonn. Chak segonn, gon fanm ki mouri. Pandan m ap pale la, si m fè plizyè segonn la, chak plizyè segonn sa yo, gon fanm ki mouri nan monn nan. Pa inyorans. Ebyen, finalman, men avèk kisa nou sove l? Nou mete sou apresolin pou nou bese tansyon an, epi nou mete sou MgSO4, sulfate de magnésium. Kote ou jwenn sulfate de magnésium nan? Nan bannann nan. Si fanm sa, pitit fi m, t ap konsome ti bannann li, li pa t ap menm rive la. Pa inyorans. Bannann, yo di nou ke fò nou pran yon bannann pa jou. Menm si se yon fig bannann, nou konnen bannann mi yo. Pran youn pa jou paske l ap bay yon apò de 20% de san nou bezwen pou nou kapab rete an bòn sante. Men m te pale de manje ki konplè, fò gen 27 vitamin. Ou wè, pou m viv 80 a 100 an, fò m pran 27 vitamin pa jou, fò m pran pwoteyin, vyann ze lè, fò m pran grès, sik, sèl minero, fò m pran fwi e legim, apre sa m pran fitonitriman. Men li pou viv 80 a 100 an. Se sa pèp chinwa fè, ki fè ke gen de chinwa ki rive antre 100, te gon chinwa ki te rive 150 an. 150 an. Diferan vitamin yo, nou te pale de yo. Vitamin A, se li menm. Lè w pa genyen, grenn je w ap soti tankou je krapo. M te yon ti bebe, yon ti dam ki te vin soti Pòtoprens avèk yon je krapo. M kouri lè m te piti, tèlman m pè l. Manman l pa t pran vitamin A. B1 se tiamin, B2 riboflavin, B3 niacin, B5 asid pantotonik, B6 piridoksin, epi B9 asid folik. Ou wè piridoksin sa? Lè moun yo fè tibèkiloz, yo fè sida, yo fè tibèkiloz, nou tou mete yo sou, si yo pa fè tibèkiloz, yo fè sida, nou tou asosye piridoksin nan avèk INH la pou ke nou kapab fè prevansyon kont maladi tibèkiloz la ki tiye yo fasilman. Wi, fò nou konsome yon bannann. Pa pran plis ke bannann, paske si nou fè sik, nou fè tansyon, nou fè kolestewòl, n al tonbe nan 2, 3, 4 bannann, li pa bon. Nou oblije, konbyen bannann pou nou pran? E alò, sitou pou ti bannann, fig bannann, bannann sa m ap pale a, se fig mi an, dakò? Men lòt bannann, gwo bannann pwès sa, nou ka manje. Mwen, m konn pran nenpòt 3, 4, en. E si yo ban m 5, m ap pran. Trè byen. Paske m renmen yo. E bannann, wè, medam yo k ap konstipe a, se paske yo pa manje bannann. De bagay ki fè m wè, men depi w wè moun nan ap konstipe, de bagay ki pou fè w wè sa. Li pa manje fib yo ki bannann, fwi, legim. Ki lòt bagay ankò? Li pa bwose. Se pou bwose, toutotan w ap bwose 3 fwa pa jou, genyen kalsyòm, fliyò, y ap stimile entesten an pou fè ke w ale a la sèl 3 fwa pa jou. Meyè itilizasyon pou entesten an. Paske si w pa ale 3 fwa pa jou, ou chire, 2 fwa pa jou, ou chire, ou pral tonbe nan konstipasyon. Men lè w byen manje, li fè w respire byen, li fè san sikile byen. Answit, li fè ke ou grandi pi byen, e tout selil mòt yo, yo ranplase fasilman pa de nouvèl selil. Ou wè? Tout moun ou wè k ap mache byen la, ou wè k ap respire byen, kè ap sikile byen, paske yo byen manje. Se lefè ke w te reyini tout, fò w gen pwoteyin, fò w gen grès, fò w gen sik, fò w gen sèl minero, fò w gen vitamin ke w jwenn nan fwi e legim, epi w jwenn dlo, epi lapè, ou byen manje. Si w manke youn, ou pa byen manje. E sa k fè ke, mezanmi, apèn 5% moun ki manje an Ayiti. Lòt 95%, e sa k fè ke nou prale ant 52 a 54 an. Paske nou pa konnen kisa pou nou manje. Nou ka rive vè 80, 100 an, men fò ke pou nou manje, pou nou rive la, fò ke nou byen manje. E nou te pale de aliman pwotektè yo, fwi, legim. Nou te pale de aliman ki konstriktè. Si nou bezwen yon manje ki jwe tout wòl yo, men yo twa sa, vyann, ze, lè, li jwe tout wòl yo. Se twa manje, konstriktè, enèjetik e pwotektè. Enben, vyann, ze, lè jwe toule twa wòl. Wè? Donk, wè, lè w pran ze, ou bon vè lèt, donk, de ce fait, ou pran toule twa ki pou pèmèt ke kò sa, li byen, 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 jisteman. Aliman enèjetik yo, nou te pale de yo, men ki sistèm ki patisipe lè w ap manje? Aparèy dijestif lan, bouch, Ezofaj, estomac, entesten grèl, nou gen aparèy respiratwa la. Ou wè fòs nazal sa? Ou konn sa moun yo fè? Yo mete yon mask. Mask la bon. Men de tanzantan, fò ti retire mask la paske, ou konn sa nou fè? Gen rantre oksijèn e soti gaz karbonik. Lè w kite mask la fè 8 è tan, w ap vale, absòbe, w ap inale, w ap fè rantre gaz karbonik ankò. De tanzantan, w fè yon ti debleye nen an. Depi ou pa pre moun pou kowona, ou fè yon ti retire paske m pa gen moun ki pre m la. Depi m moun, mwen mete l ankò. Depi m pa pre moun, fò m libere nen an pou nen an ka jwenn oksijèn. Sinon, nen an, bouch ou ap degaje gaz karbonik, tou nen ankò ap degaje gaz karbonik, ou pa ka jwenn oksijèn, pitit gason m, w ap kreye ankò pwoblèm. Nou pale de aparèy sikilatwa la, kè a avèk veso sangen, sistèm lenfatik e aparèy ekskretè, men diferan sistèm nan kò imen, lè w gen bèl po a, se sistèm tegimantè la. Paske cheve a, zong, cheve, po, depi w wè yo bèl, se paske w byen manje. Depi w wè yo lèd tou, paske w mal manje. Pitit gason m, ou konn sa lamedsin di? Si w bezwen fè yon bèl pitit, pran yon bèl fanm. 95 pousan po ti bebe a, manman ki bay li. E sa fè ke an Ayiti nou gen anpil bèl timoun konsa. Si se te pou mesye nèg lèd sa yo, nou t ap boure avèk pitit gason lèd. Tèlman nou gen bèl fanm an Ayiti, se youn nan peyi, paske nou pa konnen enpòtans nou, m fè yon gwo bizou pou nou, mwa! Se peyi ki bay pi bèl fanm o monn. Nou pa t janm konnen sa. Se mizè ki fè ke yon lè m rive Nouyòk, m sezi, gen yon antèman. Epi yo envite m. M di moun sa yo kiyès yo ye? Ayisyèn. M di oh! Epi se lè m gade, paske yo la ba yo jwenn manje, po yo byen bèl, detire, bèl cheve. M di wè monchè. Enben, si w bezwen bèl fanm ann Ayiti, gade lè gen fineray, antèman. Moun yo byen bèl, yo byen abiye. Se mizè ki fè vizaj moun yo chifonnen. Men se nou ki pi bèl. Byenere pou nou. Dezyèm bagay, gen sistèm skeletik lan, zo, tandon, depi w pa byen manje, y ap frape. Sistèm miskilè yo, mis yo, depi w pa byen manje, yo frèl frèl. Y ap tonbe. Ou pa ka byen kenbe do. Ou lè w di nèg la, jisteman, se yon nèg ki mannken, li chèlbè. Yon byen manje, wi. Lè w pa byen manje, ou frèl frèl. Epi madanm ou di, bon, kote zo dorad, jan ou konn bay la. Kòman ou konn bay la? Aransò nan sewòm. Al manje, mesye. Manje, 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 manje. Ok? Sistèm andokrinyen, sistèm sikilatwa, sistèm irinè. Wè, pou byen pipi, wè. Gen ren, gen vesi, gen irèt, gen itè. Men sistèm sa yo ki patisipe nan repwodiksyon. Ok? Et puis, sur ce, je vous remercie.